Wan so a, wan so a. Bon, mbasi wè nou la, jouti a la. Gò man nou yi, gò man nou yi. Wan mm -hmm. bon, sali tout moun. Tout bous sali, bous sali. Kè kè chò koutou yi. Wan sali yo. Um, wan sali yo. Yon di alam bin nou. Yon fwant si pale sou kelke pwant. E kelke pwant ke... E... E... E kelke pwant ke... Kamp domine aktualite a. Soutou aktualite a um, di dabe yon nou. E... na plos an evitasyon avek e e fam di nou tou bo salyo ap New York so bo salyo ap Manhattan gen nou gen konferans publik te nou el bay Manhattan nou evite tout moun ki ki dayan me patisipi wejwen nou na, nan ti echange so ou kapap brele nou pou enregistri pou vin patisipe avèk nou. E nyon zan mi mwen kirele mba pretampil nirele mwen, bil mandim mba lò an ide de opin yo pa mwen sou sou sa kapasi rande dan peyi ya. Gye de bagen bon Ba la nou, bon sinyal On da fon jan Gye de mwen Se jom da joun bon sinyal Gye bon sinyal Mab bien pase? Mab bien pase? Si m ap di yon vase, das nan. M an tou uh, an, di nan vase gen lete gen troub. Bine yon, uh, petet. Petet la m ap, ap tan di man ti jan vi myen. All right, all right, all right. So, yon m vin yon m fè ti pale sa, yon nou la. M espir yon nou, m espir yon nou, m espir yon nou, m espir yon nou, Yon nan bagay ki kem da feti yechang la vek zan mi an. Se sou kesyon e, e, avyon ilite a ke fet a te gande dan pi ya. Me, me, me yon bagay ke nou viktim de li. E nou viktim de ignorans. E, e se sa te fe Nè mouvment bousala nou inskri tèt nou nan demache pou n'kapab fasilite kompryansyon eh, moun ki vle, kompatriot ki vle nan dosyat. Tè m'esplike nou bien samdi la. Nou, depi kelkou tan nou pon nou sikl, nou sikl, nou sikl visye ki nou baka kase. E sik sa, ni e la gen nou nan koui. Mètnen, mwa al m touche kelke poin, ve nou pou m kwe, nou kompon zan m diya. Premier eleman pou m konsidere, gen kat gran eleman pou m konsidere. Nan konteks nou ya la. Premier eleman pou m konsidere, nan konteks 86, 1986, avek konstitusyon 87 la, C'est que nous enfermons nos cycle un élection, élection faite, nos président élu. Après ça, nous passons à deuxième phase là. Deuxième phase là, c'est opposition. Opposition pour creper face avec le gouvernement élu et puis maintenant tous les deux acteurs ça a joué le jeu de l'Occident. Le gouvernement et bien entendu l'opposition. L'interaction, en quelque sorte, pourraient déboucher sur une crise politique ki pal base troazem eleman ki yurele manifestasyon. Premier a se eleksyon, ki li men pal otomatikman kreye oposisyon. Oposisyon li men pal atre non dinami pou l akouche manifestasyon. An de dan a manifestasyon gon paket, mekanism, da koupe yi lok takou boule kaoutsyou, takou euh, bloké, peyi, wè. So, lè nou vive nan faza, e pi, nou antre nan kriz, ka prepe te tèt ni, e kriz sa, an kelke sot, li ga debouché sou yon kou d'Etat, li ga debouché sou yon asasina, Mais, yon seul souli, se un seul bagage, moi, qu'on est crise, ça, pas, j'aime qu'à déboucher sur lui, c'est son consensus. Sur un accord, c'est son consensus entre, gouvernement et opposition. L'Iba, j'aime, pas jamais fait ça. T'aimerais dire encore pour nous, pour nous comprendre, ça nous prend un piège, un piège nous prend là. En dedans pays, ça, depuis qu'il Parce que, ce so dans l'élection, opposition qu'on prend en face, gouvernement élu, j'ai débouché sur une crise, yo va gaje un akor konye an manifestasyon, e manifestasyon de sa an kelke sot, li wal debouchi sou sa ou li, sou an kou d'Etat, asasina, ou bi gouverman ap tombe. E le gouverman e li sa a tombe, nou wal tombe nou non lot, nou katriyem eleman ki se, transisyon. Nan transisyon, me chers amis, C'est ça qui pourrait créer condition conditions côté constitution le pays, ça. Constitution, nec, e, then, hein. ce la mettre à côté. Et nous voilà qui qui, mais qui cachait des bazars. Il pourrait mettre les constitutions à côté parce que c'est notre transition, que ça, l'Occident, ou bien gouvernement américain, pas de cas, joindre, ou bien pas de cas, la, la geste qui n'est pas de le contrat qui n'est pas de dans le gouvernement, il lui a, parce que le gouvernement lui a en quelque sorte des de légitimité, mais la Brazilie, en quelque sorte, dans ça, nous le gouvernement de transition. Parce que le gouvernement de transition, hein, c'est qui est-ce qui le de la légitimité C'est Blanc, c'est communauté internationale. D'effort, tout ça ne peut le dans le pays, tout ça toute peut pas le fait. Il va venir avec un discours de retour à l'ordre constitutionnel. Il va venir avec un discours de retour, en quelque sorte, à la normalité politique. D'efforts pour cela, il mettre la constitution de côté. C'est le moment pour faire fait des ordres. Et le pire, toute légitimité que vous bien entendu, il va venir de la part de l'Occident. C'est l'homme blanc qui va décider, en quelque sorte, du gouvernement provisoire. Ok et à ce titre-là, c'est lui-même aussi qui pourra voter à l'étranger, au niveau de l'ONU, au niveau des organisations internationales, au niveau aussi de Washington, puis venir avec des ressources. Ok. Maintenant, nous notion de Washington voter 100 millions de dollars pour Haïti, pour crise, crise Haïti, pour assurer la transition, c'est parce qu'en quelque sorte, 100 millions de dollars, américains va l'entrer trois fois. Ou kat fwa la valeur 100 milyon dola la. Se yon son realite liye, yo pa pral fwa kado 100 milyon dola. Negyo ap dirije, moun de lan, yo kle. Si yon investi 100 milyon dola, nan sekirite, nan retabli, l'od an de dan peyi ya, a travè yon gouvenman di transisyon, fwa d'akor ke negyo pral joun de kontra, jute, okay? yo pral antre an de dan peyi ya, yo pral sousse, yo pral kontinye sousse resousse, et nous nous richesse sous sol nous on pas dire rien parce que en réalité ou pas constitution ou gouvernement de transition et a même en quelque sorte besoin sous sous nom de au nom de la sécurité et la stabilité politique retour l'ordre yo vini yo vini fort avec propre l'argent payou yo investi mais il faut d'accord tout pour rentrer l'argent Asi, se si, si, yo men, metan pi gò vin plènyen, apre sa pou di, owi, Amerik apre l'ajon, Amerik apre sou solou, apre Amerik apre, apre richè sou. Se le jè. Metan, se si etan di, nan faz ke nou yè la, se, se sa nan pasiste, se ke nan 100 milyon dolar Etats-Unis ou kominote internasyonal la konik ti, pou yo kapab pote a support ou mi apwi avèk Situation pays d'Haïti, ou bien un gouvernement de transition, ça. Mais on avons d'accord que, entre nous, ce sont des, des, entreprises, des organisations de sécurité, des entreprises de sécurité américaines, ok, basées aux États-Unis, qui vont le de contrat. Et c'est une raison de commencer, ouais, des journaux à publier, à parler de contrat, que États-Unis, Guetta, en série de organismes de sécurité qui trouvaient à Washington, qui est et, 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 en Floride. Maintenant, il n'y a pas d'ouïe oui, puisque a pas voué, soldats américains, qu'on s'en demandé pour qu'ils américains ne des américains pas voués soldats. Américains pas voués soldats, parce que américains, en quelque sorte, ils ont gagné ce qu'on appelle des compagnies de sécurité, qui là, pour être capables d'utiliser, ça relais des, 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 des vêtements, des de vétérans, que qu'ils pourraient passer des contrats avec eux... c'est eux-mêmes qui pourraient venir faire ce job-là... ils ne pouvez pas voir des soldats militaires... ils ne pouvez pas voir des soldats américains sous territoire là... parce que si vous ne des soldats américains sous territoire là, paraître sur une forme d'occupation... la paraître sous une forme d'occupation... ils n'ont pas euh, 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 d'accord... mais ils pourraient... ça au fait, ils utiliser... même ancien militaire ça veut dire... qui cantonnaient... dans des endroits... la entreprise de sécurité... Et puis on va au des contrats, et c'est eux-mêmes en quelque sorte qui vont l'entrer en dedans, le pays. Les entrées en dedans pays, ce sont des corps, des corps mercenaires, ok, qui et a fonctionné en tant que contractuel avec le gouvernement américain, puis on vient assurer, et, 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 et pour venir aider ça à institutions policières là en dedans, pays d'Haïti. De Maintenant on va dire bon, écoutez, mais c'est comme ça que opéré, c'est le mode opératoire. C'est-à-dire que le plus souvent, ce sont des anciens, des hommes d'État aux États-Unis, okay, qui gagnaient des compagnies privées, en quelque sorte, des compagnies privées, entreprises privées, okay, qui, qui employaient des anciens militaires dans entreprises privées, ça sécurité des sécurités, ça y Et puis, sous nos pays d'Haïti, sous nos pays, là, sous nos crises sécurité, insécurité en pays d'Haïti, eh bien, ça vous fait... yo mobilize kominote internasyonal la, pou yo kolekte yo ansam de resous finansyet a la oteur de 100 milyon, 200 milyon, e pi kon nyan la, sa yo fe, le yo fin aprouve l'anpale e, e nan kongrea, nek sa yo yo men yo wale chershe ti antreprise pa yo yo gen de sekurite, pou yo bayo de kontra, pou yo al asyre sa wale servis de sekurite an dedan ve yi da iti. Metan kompon mye, pou ki le zon les Etats-Unis, an kelke zot pak pon 100 milyon dola sa a, Ok, Pour y'a capable voye de voyer des, moyens par l'armée d'Haïti. Pour que les gens n'aient pas renforcer la capacité, ka en quelque sorte, technique militaire, l'armée d'Haïti, pour combattre l'insécurité. Mon aigle ne n'est pas d'accord parce que le patron pas intérêt, yo. Il n'y a intérêt des États-Unis d'Amérique pour le t'apprendre 200 millions de dollars en équipement pour le capable, en quelque sorte, en paye, baye l'armée d'Haïti, pour renforcer capacité l'armée d'Haïti, pour le combattre, insécurité, question gang dans le pays d'Haïti. Maintenant, ce qui est important, il faut comprendre, mes chers amis, c'est que, y'a même, a une perspective, yo. pour l'agent arrêter la Pour l'agent arrêter la caillou, ok? yo tout, et yo besoin, aussi, toujours, d'être dans une situation d'insécurité, ça, pour qu'il ait toujours besoin, d'aide, pour qu'il ait toujours utilisé des entreprises privées de sécurité, ok? Côté des anciens, et, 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 et des vétérans de l'armée américaine pour envoyer à al travail aller en Haïti. Mais y'a pas j'aime renforcer capacité, nous. Pour qui raison y'a pas fait ça? C'est parce que, en quelque sorte, nous n'avons pas des leaders. Nous, gons le en Haïti, cap le pays d'Haïti, y'a pas comprendre sa capacité passé en pays d'Haïti. Y'a pas comprendre rien, non, rien. Sont qui, en quelque sorte, y'a pas renouveler y'a pas même compris le monde lan, comment le fonctionner Y'a pas même comprendre, par exemple, un ami qui m'a demandé, dit, mais écoutez, Pou ki rezon Etats-Unis umilye nou avèk Karikom. Euh, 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 Mwen di, ekoute, depi 2000, les Etats-Unis pa umilye ou avèk Karikom. Les Etats-Unis gon politik de proksimite. Etat di ou ke li delege de kompetans avèk de strukture internasyonal, de zorganizasyon internasyonal rejyonal pou yo kapap an kelke sot okay, pou yo kapap an kelke sot asyre de Responsabilité que les États-Unis en tant que leader international ont assumé. Par exemple, il y a des bagages qui sont dans le pays d'Haïti. Les États-Unis ont a, a, a piloté les bagages de loin, mais ils ont utilisé des, des, des antennes, des, des organisations régionales, tant que l'OEA, tant que CARICOM, pour faire travail, il y a. Mais pas oublier ni CARICOM ni OEA, il y a travail pour les États-Unis. C'est-à-dire que les États-Unis font calcul, au lieu d'utiliser de des ressources militaires et ressources financières, en dedans dans la caillou, ils utilisent ressources organisations, ça et puis ils jouent le leadership, ok, c'est leader, Pendant ce temps, ils transfèrent des compétences, et puis il y a moniteur. En quelque sorte, ces organisations nationales, internationales, pour être capables d'entrer, faire travail que les États-Unis, habituellement, qu'on habitué à C'est ça, tu fait après, toute crise, nous, être en Haïti, là, n'est Américains, pas vous, soldats. Toute, politique de, négociation, l'Amérique Américains, pas vous, Raison, c'est parce qu'en quelque sorte, Américains, pas vraie. pas paraître en bas, là, il passer, il toujours, c'est lui-même qui toujours a piloté, et, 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 et bah yo, mais il passer à travers, ce qu'on appelle les, les organisations internationales régionales, tant que OEA, tant CARICOM et même l'ONI pour être capable en quelque sorte de résoudre. Problème Haïtien, hein. mais en réalité c'est Américain qui fait dé, toute démarche là, parce que Américain, l'a lit au nom de la démocratie, au nom du retour à l'ordre constitutionnel, au nom de la stabilité politique, au nom du dialogue tous et tous et tout. tout. C'est comme ça, il a créer les conditions nécessaires pour y capable de faire une ingérence. Maintenant, en matière de droit international. Maintenant, les gens bon crises crise politique qui crée, qui en dedans pays, qui débouchent sur une crise sociale, qui, à long terme, accouché ça, en crise humanitaire, c'est normal pour, au nom du droit, du droit, humanitaire, pour les organisations internationales, telles que l'ONU, utiliser toutes les soucis gain pour être faire ingérence en dedans pays, Et c'est ça, et c'est ça, a assisté, je veux pas en, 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 en dedans pays d'Haïti. Pour les experts en droit international, je connais ça. Maintenant, ceci étant dit, les États-Unis ne pa peuvent pas aller directement l'entrée dans le pays, ya. mais, lui, créer les conditions nécessaires pour le capable faciliter présence-lui, ou comprendre, intervention li, pas directement à travers des armes, des forces militaires, pas directement, je ne connais pas à faire là parce qu'ils ont ça en pile, mais il fait ingérence à travers des structures internationales que Haïti fait partie là dedans pour parce que, il a pas de capables de dire que la e, e souveraineté nous menace. En quelque sorte, parce qu'en réalité, le jouet-là, c'est fait Haïti même, à travers ses leaders, participer même, ne cracher sous souveraineté. C'est un gros jouet a mais il faut faire des grandes études Vous comprendre ce ça À travers les structures internationales, il y fait Haïti, participer même, ne cracher pays, à travers les leaders et e, e, dirigeants. Et ils fait Haïti participer, ne cracher sous souveraineté, à travers l'idée. Par exemple, comment comprendre le comportement de l'idée, quand qui ki quitte CARICOM, qui voit documents document CARICOM pour dire, mais CARICOM, maintenant, on peut dire, mais, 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 c'est, apparaît les bagages apparaissent dans les genoux comme des est bizarre, Des bagages qui sont vraiment, vraiment problématique dans les genoux ou pa pou pa pas dit, mais, côté question souveraineté, nous, côté question intégrité territoriale, nous, côté question souveraineté nationale, côté question sécurité nationale, comment, comment n'est-ce pas, comment politiciens, nous, yo, qu'à négocier pour pouvoir, par réfléchir avec ces concepts? C'est pas réfléchir, pas réfléchir avec, non? Le problème qui vient, c'est que, nest dépassé par les événements. Maintenant, climat de sécurité, ça, alimenté par, des forces, des mains que nous ne connaissons pas, en quelque sorte, bien que nous soupçonner Nous avons trouvé nos situation côté que nous n'avons pas l'autre choix. Nous avons faire exigence auprès de la communauté internationale, y compris l'ONU, y compris et CARICOM, y compris les États-Unis, ni Congo pour dire, écoutez, nous avons situation là. C'est vrai, nous traversons une crise politique et même humanitaire, mais il est très important que y ait des principes que nous ne pouvons pas toucher. donc le principe de souveraineté intégrité et territoriale, nous, je dis doit plutôt demander des assistances. Des assistances en termes d'équipement. Je dis qu'il doit chita, ok, il doit à l'ONU. C'est capacité de négociation que nous ne pas gagner. C'est-à-dire ce sont des hommes, en quelque sorte, ils sont plat. Ils ont tellement arrivé dans nos points, ils ont besoin de pouvoir. Ils ont mis situation. nos situations, pour ont créé tellement créer conditions pour si les gens ont tellement besoin de chefs pour le cas bataille, pour devenir chef ou, pour ouais, n'est-ce pour le faire, n'importe pas compromission, pour le ving-chef, et s'il le faut même, cracher sous souveraineté PIA, cracher sous, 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 question, concept coup, et, et intégrité territoriale, et, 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 puis, et, et, et sacralisation du sol national, bah, ça, on va pa, pas, pas miner, pour nest Parce qu'en réalité, nest pas formé pour ça, nest pas préparé pour ça, ce sont des concepts, en quelque sorte, qui n'ont aucun sens, aucun raison, qui pas sonner dans l'esprit, et, ti, monsieur, ti, monsieur, c'est juste pour un pouvoir. qu'il y a besoin. Maintenant, qui s'arrive à le faire à pouvoir Pouvoir, pas qu'il pas de légitimité réelle. Seulement, C'est blanc. Nous comprenons, nous sommes d'accord, c'est un job le fait. Parce que en réalité, il faut être d'accord que Negio n'a pas aucune légitimité constitutionnelle. n'y a pas aucune légitimité constitutionnelle parce que, j'en constitution, on dit résoudre résout le problème, ça comme ça. C'est-à-dire, Negio a un vide de légitimité, un carence en matière de légitimité qui permettait les États-Unis et l'ONU et, et, et organisations internationales dans une no position de force que n'est pas de négocier. N'est pas négocier avec l'ONU, n'est pas négocier avec l'OEA, n'est pas négocier rapport de force à avantage. Pour qui raison rapport rapport de force à Parce que c'est ce que vous C'est communautaire, c'est travail communauté on va le faire. Et a, international, des fois, puisque ce travail communauté international, on va le faire. Dans la période de transition, ça c'est internationale là qui va sortir avec contrat c'est n'est que ça, le sorti, c'est les États-Unis, n'est qu'un États groupe qui va jouer un gros contrat pour exploiter les sous-payants. Parce que c'est autre bail, et transition au pouvoir. OK Maintenant, pour pour problème de sécurité en dedans pour le pays d'Haïti. Gainé qu'à venir, avec un alibi pour eux, bon, écoutez, nous avons besoin de force étrangère en pays, pour venir combattre ça, où les, les Oui, mais, en réflexion, seconde. Ou obligé, cracher sous souveraineté pour combattre gang. Tout pays gagne gang. On va obliger faire ça. Qui sont capables de faire En tant que dirigeant, on okay? doit négocier négocier. négocier pour dire, écoutez, nous avons besoin d'aide. Nous Nous avons l'armée là, dans le pays Nous avons besoin d'aide en termes de capacité de munition des armes. Comment les États-Unis fait en quelque sorte, mettons embargo, des armes Sous l'armée d'Haïti. OK Ou mettons un bague aux armes sous l'armée d'Haïti, États-Unis font évaluation, ont assessment de la police, de PNH-là. Lui, malgré plusieurs corps qui existaient PNH PNH en dedans PNH-là, PNH n'a pas qu'à faire résultats en termes de sécurité. Si PNH n'a pas politisé, mais en termes d'efficacité, de, efficacité de sécu, pour sécurité, pour assurer sécurité des populations, de PNH-là, c'est zéro barré. Comment se fait il les États-Unis conscients de l'incapacité de, en quelque sorte, PNH là, pour assurer la sécurité publique publiques population. Il hein? n'y a pas qu'à bataille face à la gang. Comment les États-Unis fait qu'il y ait un embargo ça... Sous l'armée d'Haïti Si, si tes une bon volonté réellement de la part de, des États-Unis d'Amérique pour te combattre la question gang dans le pays d'Haïti, pour te combattre l'insécurité, pour l'aider à nous combattre l'insécurité dans le pays d'Haïti. C'est l'armée, oui. L'État t'a pas le renforcement force, de capacité l'armée il t'a voté des amis t'a voté des moyens des ressources au lieu que les doit voter 100 millions de dollars okay? plus passer 110 millions 100 combien millions dollar, okay? de dollars OK pour y aller bail contrat à qui ça y bail contrat y bail contrat avec un de petites compagnies privées que nèg yo gagnent qui vont charger mercenaires là-dedans pour qu'ils pas entrer en Haïti pour y assister la police dans combat de gang. mais en honnête si n'a réfléchi bien avec dossier ça. Si PC comprend ni bien, qui ça qui est vraiment en jeu là Qui ça qui est vraiment en jeu en pays d'Haïti dans les conditions là Est-ce que c'est vraiment CPA Est-ce que c'est vraiment et question installation CPA Est-ce que c'est vraiment question de sécurité? Est-ce que c'est vraiment pour pays pour étrangers entrant dans le pays là, ou bien l'ONU ou bien ou bien jean et la Kenya Vrai problème, mes va bah Vrai problème, là, c'est que nous prenons un grenage. Un grenage, là, c'est que, nous prenons transition, ça, avec CPA. on dit nous fait transition avec CPA. CPA fait élection. Condition nécessaire pour faire élection. Sécurité. À, on dit, CPA, je appui, communauté internationale, là. Kenya, Vini. OK des compagnies privées de sécurité entraînées dans le pays, a renforcé techniquement, la police nationale. Mais, on dit, assistance sécurité, nous, sont sont nommés communauté internationale, là. Qu'on y a là, CPA, organiser élection. Les CPA finissent élection. un nouveau gouvernement élu, monté au pouvoir. asistans de sekurite yote bayase pe ya, konya yo pral retire kontra sa, konya, kenya apretounen la kali, fos, ken, fos polis kenya apretounen, fos kompani sekurite yo apretounen, mètnen konè til de la polis, konè til de la polis nou genyen la, konè til de l'armè nou genyen la, sè ta di la polis, l'armè pral reti nan mèm kondisyon yo e la, Ki sa to al esplike, ki sa ki garanti yo pral banou ke pa gen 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 kwa ki pral don ne kakou djan djan an de dan beya. Ki garanti ki banou ki fe nou kompran ke gen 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 zam nan, yo pral remet zam nan. Ki garanti ki banou ke, ok, l'eleksyon fin fete an de dan beya da idji. Se pe a fe eleksyon an nouvo gouvenman elu. Ki garanti nou genye ke nou pa balre tou den nou an menm kriz Nous gagnons hein, alors que la police n'a toujours été même genre. alors que l'armée d'Haïti toujours été même gens, alors que en bas, go Zamb toujours été même gens contre, contre l'armée. C'est à dire que est-ce que nous avons vraiment résoudre le problème pays? Est-ce que a avons vraiment volonté pour résoudre le problème à, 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 à le pays, hein? Ceci étant dit, mes chers amis, pour nous bien comprendre le phénomène ça, t'as bien? Pour nous bien comprendre le phénomène ça. Guéant élément, faut nous considérer. Les gouvernements, ça a fini de monter. Ils faire élection. Améliorer conditions de sécurité en dedans. De nouveau en un le nouveau gouvernement élu monté. En réfléchissant, en seconde. Les nouveaux gouvernements élu, ça a monté. Qui ça doit le passer? états unis pourraient mettre en opposition en face du gouvernement élu. A. Te mwè di nou anko. Mè sèk visya. Mè ap dil pou nou pou nou ka kompren ni. Vazim konen nou kon problem komprensyon. Ta plipa adan trin nou. Yo pwè fè eleksyon, yap meton gouvenman elu. Etas-Uni pwè meton oposisyon fasa gouvenman sa. De kwa si gouvenman sa, pa ba Etas-Uni kontra l'Oksidon kontra yo bezwi, yap aktive sa yo ele oposisyon man fasi. Oposisyon sa a, Pas qu'on face avec gouvernement qui va aller lui Quand ya. y a les gouvernements, ça a élu. Quand face avec elle, il a pas qu'on un accord. Il a pas qu'on un consensus. Pour quelle raison Parce que si y a un consensus, il n'est pas bon pour Blanc. Si y a un consensus, si opposition avec gouvernement, je n'ai pas un consensus, un accord pour, yo, pour yo fonctionner, pour travailler, il n'y a pas d'intérêt comme groupe. Il n'y pas d'intérêt à l'Occident. Maintenant, il faut que l'Occident qu'il opposition en face à gouvernement. Qu'on on a opposition, pas une le besoin de mes gouvernements. Parce que Blanc va d'accord. C'est l'opposition qui va faire. Il va faire manifestation. Manifestation. Qu'on y a la gouvernement, lui-même, réagir réagit à travers la police. Là, on réagit, manifestation, répression, manifestation, répression, manifestation, répression. Blanc, lui-même. pral jo yon legitimite pou l fouye bouch li nan dosya. Se kou sa gem nan ye, son gem kap jowe, fwa kon jwet la. Blan, fin mette, fin fè eleksyon mette gouvernement elu, ok, le gouvernement elu yon, pavle fè travè blan, yon pal mette oposisyon an fas li. Le oposisyon an fas gouvernement elu sa, kon ya, gouvernement elu yon pral fon jan, pou l wè, sil te kapap joun an akor, akor pap ka joun pas se blan pa d'akor, Des fois, qu'on y a là, opposition, on va moyens moyens moyen, financement, pour le faire, manifestation, parce que constitution, bah, on droit pour le faire, manifestation, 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 gouvernement, va l'utiliser, la police, pour le faire, répression, les gouvernements, utilisent la police, pour faire, répression, gouvernement, style, pas bah, blanc, ça, le besoin, qui ça doit passer. Blanc, on va l'utiliser, pas le demander, opposition, pour vider le gouvernement et là le au gouvernement qui finit lui. Le, le gouvernement ça a tombé pays bloqué même blanc ça va paraître comme sauveur personnel même blanc ça va commencer à parler dans l'ONU pour dire Haïti représente une menace même blanc ça va paraître dire Haïti instable même blanc ça va dire oh oui il faut que le gouvernement haïtien assume sa responsabilité même blanc Sabral parait avec un discours, oh oui, la démocratie est menacée en Haïti. Même blanc Sabral parait pour dire, oh oui, doit n'a a violé un des deux pays d'Haïti. C'est, c'est le jeu, c'est, faut qu'on ait un livre. Là, son livre qui est écrit comme ça, oui. C'est un livre qui est écrit comme ça. Maintenant, blanc Sabral dit que, il faut que la communauté internationale intervienne. Oui, blanc Sabral dit, nous ne pouvons pas quitter Haïti pour contre Oui, nous ne pouvons pas quitter peuple haïtien à souffrir comme ça. Il faut que nous intervenions. Oui, depuis quelques jours, qu on crise. On a demandé au gouvernement pour lui prendre responsabilité. Qui est-ce qui est -ce Qui est-ce qui est -ce a tiré filet C'est même blanc, il hein, a tiré filet. Parce que le gouvernement n'a pas, pas, pas besoin. Qu'on a tire filet pour le vider, gouvernement à terre. Qu'on a le gouvernement à faire résistance, il va tomber. Même blanc, ça va ben préparer à travers CIA, coup d'État. Mèm blonza pa l'prepare si a drave si ya ye kou d'Etat pou vide denegro a te, pou vide gouvernement, Metan, gouvernement tombe, a te. Mèntan, lè gouvernement an tombe, tè mèm blonza ankon ki wala si re-transisyon. Di wale kreye an situasyon de, de kriz, kote kon nye alidze owi peyi a baka kontine kon sa, owi nou mande a akter politikyo, nou mande a sosyete sivil la, nou mande a tout sektèr de la vi nasyonal, Pour yon chita ensemble, aussi rapide que possible. Pour yon un accord, ok, de consensus, ok, pour yon monter au gouvernement de transition. Et dans le gouvernement de transition, ça, pour yon retourner pays à l'ordre démocratique. Maintenant qui t'a tout le Même scénario où tu es, okay? c'est même lui-même qui vient de répéter. Même scénario où tu es passé. Ok? C'est lui-même qui vient le faire même, pépépé, après pété. Et puis, qu'on y a là, ce qu'on a passé qu'on y a là. Ou même, qui pas, même, qui pas vraiment madré en politique, qui pas maîtriser global security, ou pas maîtriser les enjeux, ça, au, the challenge of the global security, ou pas faire grandes études, ça, ou pas étudier grands enjeux géopolitiques et stratégiques dans le monde, là, ou pas étudier la politique et la diplomatie américaine, depuis, et fin, la guerre froide, ou va maîtriser les enjeux de sécurité des États-Unis d'Amérique vis-à-vis des pays de la, des pays Amérique latine et, et, et de la Caraïbe, ou va maîtriser, en quelque sorte, la politique étrangère des États-Unis en des pays d'Haïti depuis plus de 50 ans, ou va maîtriser, en quelque sorte, et, et, et grand vision, ok, les grands enjeux sté, et, et stratégiques des États-Unis dans les 50 ans à venir, qu'on y a qui le Ou pa l chita la wala, ou pa l rele vive yon ti politisyen tradisyonel. Ou pa l batay pou ti pos, ou pa l batay pou ti job, job, ou pa l ou di oui, se yon tel ki ka minis, se yon tel ki ka premye minis, se yon tel ki ka prezident, ou pou kon pou ke rezon nou telman batar. Nou son pep ki batar, paske ou pa gweni voka, ou pa metrize les anjeu internasyonal, se normal pou vini se ti bagay, ti, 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 ti mezi, ti job ou bezwen. Wapal bat bravo pou tel pat tel tel dirijan Paske nek sa lor debou konel pran pou wap Wap jenon vie job pou sou son mont Wapan se peyi vre Wapan reflechi pou peyi vre Ki bon, ou tere me peyi Vekele, nek iliv Pak mwen a yi sit neme a yi ti vre Se fulay Pake depi nek la rive la Yi jwen ti nek pal la monte Tout bat a yi wet gen la Tout nek a bat pou jenon pen Se sa te yo fon konsey Yo fon konsey anefman Chak nek zay yo goun gout moun dey yo Chak moun goup moun sa ou reprezenten yon goup gran goup Yon goup visye Ki wè nan pare l'Etat Yon bez yon ti job Gran goup apete vetou Ki peyi yo tey Ki me le moun dayo yo krashe sou souveren te peyi Ki me le moun dayo yo krashe sou te integrite teritori alon peyi Ki me le moun dayo E se yon nan anje Yon nan pi gwo problem peyi sa Problem peyi apake problem Moun dirije Problem peyi apake problem ba, Problem peyi apake problem Moun gran goup Moun ki pa en realite, moun, moun ki rive nou situasyon kote ke, depi se nek pal la ki joun nou zo pou sou se, li vremenjel. Li vremenjel. E sou reman kebyen, pagi nek ki po se peyi, gadebyen pou we. Ou wala, Radio Karaib, bom di nou ti bagabyen. Si nou sou Radio Karaib, ou wala tout jounalist Radio Karaib yo, a fè promosyon pou kre la. Mèd nan pou mèdè mon kesyon, mè Radio Karayi pa ka proposisyon ot ke pou kre la. E financeman, e financeman, e, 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 ambasade Ameriken ap bayo. Parou jounalist an Haiti ki pa presè vwa chèk, ki pa presè vwa support, nan mè ambasade Ameriken nan. Parou jounalist sistem nan, ki pa presè vwa resouss, Mwanyen nan men ambasade l'Ameriken, non? Paron jounalist an Haiti Kapri a ray nan radyo Debe fike nou bin posesis jounalist an Haiti Ti jen gason fin fe Li entre nan siyans yumen El fin fe siyans yumen Ou bin fin fe ti komunikasyon etidia. li ti diya Li bagay jounon radyo ki a el, non? Pon jounon radyo ki a el Gen de bagay fol komanse fe, oui wi? Fol jounon moun ki pare nel Yon ansyen jounalist ki kon nel ki ramnel, ki entre l langim nan. Lèlri vè nan radyo, a yo komanse bal ti job la, li komanse bagay. Se yon dè nan l wak komanse kompren ki fè nan rezo mafya l antre, gonsè yon dè moun yo bal komanse introdwil, gonsè yon dè grozotobre, tout nè gap fè ti kob yo, yo bal fè ya pren ni koman pou fè ti kob ave l etat, koman ti fè ti kob ave gouvenman, koman pou fè ti kob ave kse sise la, e pi, yo dil pou la labman de ontivisa. Mètenan, yo, yo, yo balon let, Deje radywa balon let, ou konen deje radywa, se normal la travay pou, pou ambasade Ameriken. Deje radywa balon vi let, ave let la, deje radywa vou il, ok? E pi, lè l'rivi ambasade la. Kyo bal, balon vi e bout viza, e kon sa yo achte, oui. Konya yo di, soukou veti, owi son program, yo wè e laleti di an fran, Etasini, oui, li jenon bagay pou laleti di, pou lal la la amelyore konesans li, amelyore savo li, ou Etasini ou bien ou Kanada, manti! Se kon sa yo rekwite, sa yo rele informant. Se kon sa ambasade Ameriken, ambasade Kanada, ambasade Etats-Unis, ambasade de France, yo rekwite informant. Informant sa mwen di se moun yo mette nan sekte kle tankou medya. tan kou se e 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 boujouazi, tan kou entreprise yo prene sa yo mete, nek sa yo avon yo debaton sije, avon yo disa pou yo di, se normal pou nek sa yo entre, retan ki sa Amerikien wale di, ki sa Blan wale di, ki sa Blan wale di yo dabo pou yo fe. E se yon nan rezon, jounen yo diyan, ki sa nou gen nou eto, ne nou rekommand, mwen a plen pou kompotman, Johnny Ferdinand, men kompotman Johnny Ferdinand pa kaito, ne ou ki <coughs> son <coughs> espek, que, comportement, Johnny Ferdinand, pour le bail. Comportement, Johnny Ferdinand, pas le bail, autre chose. Que ça, ouais, le bail, là, là, quand on a couché, là. Parce que, tel dit, nous, bien, pour nous comprendre bien l'enjeu. Maintenant, si vous remarquez bien, en bas, Radio Caraïbe, nous pensons aux États-Unis, pour ont quitter une émission, tant coup, émission, et Radio Caraïbe, sans pas, sans pas financer ça, sans pas acheter chaque grain de journaliste. états unis Etats-Unis pa e gare e l'opinyon publik. Se negyo ki ge pouvoi pou formate l'opinyon publik. Se normal pou yo jere negyo atrave Tivisa. Mwal ba nou ekzamp. Komo esplike Jean Renel ki ta travay nan Radio Karib rete Etats-Unis? Komo esplike Lydie Alexandre rete Etats-Unis? Komo esplike fenomen zayou? Tam le di negyo, en realite, fon koubo nye, se yo yon Lò vin dravay nan radyo karaib nan pou jounalist. Se normal oui. Wi? Se normal pou direkte radyo wa. Ok. Koman se kreye kondisyon pou ou. Pou vin toune instryman nan men ambasade Ameriken. E pi kon ya pou mbou dviza. Otomatikman kon ya la e pou wap travay pou sistem nan oui. Wi? Kote jomou nan. Travay yon, misyon yon finit. Yo vo enak yo vin pou refijon etazini. Kode yo. Te avan yo fini. Metan yo vin avan kon ti jwe. Ok. Kon ti jwe. Ki gen tan biye seleksyonne. Yore le. E, eh, e, eh, e, eh, e, eh, e, eh, e, eh, e, e, Johnny Ferdinand. E pi. Yo biye chwazi misye. Yo biye chwazi misye. Yo konen misye gen ti bouche douche. Ti bouche se si se la. E yo konen gon pep ki iletre. Ou gon klasmo a en aliene. Ki remenega pale ti franse. Ti si, se si, si si se la. Yo konen. Ebi yo mette monsie la kon ya pou manipule l'opinyon publik An faveur posisyon blan ki se posisyon sepe Konde jounaliste tabal kanpe jounen yo diya Kon ya nou espèk pou analise kritik ta fèt Nan men, ou analise kritik objektif ta fèt Avèk e Johnny Ferdinand vis-à-vis de sepe Jamè, koman e ge opere Yo premye sa ou folè la pali Li montrou ou ke li pa pou sepe Il faut nous comprendre bien, bien. d'ambiance. commencé commence à travailler, il commence à parler de CPA. Oh oui, à parler de enjeu qui gère dans CPA, on sait de problèmes, la commencé qui parler de CPA. Mais en réalité, en réalité, le problème pas qu'à attaquer CPA. La madre préparé ma la préparer terrain, la préparer l'esprit pour le capable faire valer CPA. T'as vu comment il la donne? Il commence à préparer. dans la je dans C'est ça que fait l'opéme. Il a toujours des problèmes, avec problèmes à intervention. Koman ou vle, yon jounaliste monte nou radio, ok, li koman se f kreye pale de kondisyon ensekirite, kondisyon PEIA, li propos la pleyen de problem PEIA, men ou pa jom te de souveren de nan bouch li. Li propos la pale de problem, men pa jom pale de ejerans. Li propos la pleyen de problem, li pa jom pale de gran anje eh, ki PEIA fe fasa vel. Et puis le retour console dougou ça que après ça va tombé dans CPA li dou bon mais petit problème qui gène dans CPA moi-même la petite Dieu chaque grand CPA, CPO dans tout ça nous gène problème yo là nous apprenti ça moi comprendre ça c'est fort ou pas besoin de faire de grandes études, non pour comprendre On nèg un petit jouet tant qu'e et Johnny Ferdinand son travail sale que l'a fait et, van la, c'est la, madre population, son travail, ça l'a fait pour, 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 pour et, m'a dit di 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 non, une petite qui dit CP pays, dit caricom, qui dit caricom, dit États-Unis, qui dit États-Unis, dit ambassade américaine. Johnny Ferdinand, bagaille, l'autre comportement, que est comportement, elle, là, non? C'est la, c'est la position du radio. Du radio, oui. C'est pas que e, nous, samedi, à là, pour me comprendre. Un peu le monde qui doit pas comprendre. Toute radio, on est dans le pays, hein. C'est travail. Je au son, je l'ai dit pas là. T'es m'expliquer ou bien. bon concept, y'aurait les, liberté d'expression. C'est avec concept, liberté d'expression, oui. Américain fait, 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 acheter toute la vie en pays d'Haïti. nous N'oubliez pas comprendre, prenne. T'aimerais dire samedi encore. bon concept, aurait les, liberté d'expression. nous toujours j'attendez le souvent. Qui est-ce que nous pensons qui défend sur la liberté d'expression? C'est pas l'être à non? Se ambassade Ameriken, wè ki defanse libetè d'ekspresyon an di dan vè yi da yi di. Komwen mè zaman bi alè? Lò wè, lò wè yon jounalist ap pale, non radio, di gwen emisyon. Li konen yon garanti, di konen yon garanti nan mè ambassade Ameriken, nan kesyon libetè d'ekspresyon yi. Eh? Lò wè l'ap pale, l'ap choute sou yon gouveneman, Ça, c'est le gouvernement qui a fait le travail blanc. Blanc active, les journalistes. Et puis, journaliste journalistes ont à monter dans le micro, ont à frapper le gouvernement. le travail blanc, il a fait, oui. blanc les blancs, ils de visa. Et blanc blancs, ils ont, la liberté d'expression. Maintenant, au nom de la liberté d'expression. Au nom de tibou petit de visa, ça. C'est calonné, oui, il y, y a des Gouvernement, il qui va bah, pas négocier avec blanc. C'est crasé, écrasé. Gouvernement élu, qui va vouloir négocier avec blanc. Maintenant, ou même dans l'opinion qui va comprendre, ou même dans l'opinion qui va comprendre, jouet là, qui va comprendre, game là. Ou dans des petits jouets, ça va parler dans la radio. Ou dans de petits journalistes, vicieux, ça va parler dans la radio. Ou prenez au sérieux, parce que, n'ont pas, ou pas, un niveau, pour comprendre, ou pas comprendre, game là. Les autres fois, pas comprendre, game là, c'est parce que, ou cantonné, non, ça yon partisanerie politique ou même de pour défendre cyclan lavala sou joni pa dit nek mais danik pa parler de lavala sou content de pour défendre journaliste depuis parler bombe de journaliste depuis d'app défendre c'est et comme ça yo jouer game mais en réalité c'est pas ti joueur de problème non c'est maître radio yo huit problème non c'est ne c'est mon met radio yo qui problème non c'est maître radio yo qui en quelque sorte approcher voit financement nommé ambassade américaine a fait des contrats avec ambassade américaine et m'a dit nous dernier grand bagage qui gagne là Vous pour pas. c'est normal pour radio besoin de CPA dès que vous connaissez depuis CPA monter là gagne 100 millions de dollars pour venir il y a pas de contrat il y a pas de contrat dans CPA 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 pas le contrat OK n'est obligé Gouvernement oblige, gouvernement yo, e eh, nek grad yo oblige supporte si CPA, chak nek grad yo ge de gon nek nan CPA, wipou oui, yo jen ti kontra, ti kontra se si se, se la nan minister ki bal vire, ki bal fe yo travay. Bas se se jwe sistem la. Yo baka kampe fasa CPA, yo baka kampe fasa blan, fwa yo vande nou blan, fwa yo fwe travay la. Men, yon nan baga map di, pou m termine. Nou bal retoune men baga la. Depuis, depuis plus passé, bah, avec des questions de démocratiques, ça. Il va le faire élection. les va faire élection. Il va mettre opposition. Opposition, va le créer manifestation. Manifestation, va le crise qui va le déboucher sous transition. Transition en lui-même, il va le faire élection. Élection lui-même va le déboucher sous opposition. Opposition encore va le faire manifestation. Manifestation va le déboucher sous transition. Transition encore va le retourner, faire élection. Élection encore va le retourner, vine opposition. Opposition encore va le faire manifestation. Manifestation va le déboucher sous transition. Et transition encore va le déboucher sous élection. Même caca. Mem sik, mem sik visya, pral jwe, nou pral retounen, mem kakabè. Ewi, sat fon ni nan tout baga la. Ewi e ti pep la, ou pral jwen ti pep sot la, ki pral rele, vive Aba. Vive Aba. An de dan sik la, ya vive retounen. Vive Aba. Vive Aba. Vive Aba. Ok? Vive Aba. Transisyon. Eleksyon. Vive Aba. Eleksyon. Manifestasyon. Vive Aba. Manifestasyon. Transisyon. Vive Aba. Transition, élection, vive, aba, élection, opposition, opposition, c'est game not comme ça. Depuis 1986, gardez pour nous, c'est même jouer comme ça. C'est un piège, vous Et tout ce fait là, là, c'est dans l'intérêt quoi groupe. Dans l'intérêt l'Occident lié, il faut qu'il y ait un peu de secteur pour ne créer crise, parce que c'est crise sous crise qu'il a géré. L'Occident a géré la crise en dedans pays d'Haïti. L'Occident n'a pas géré la stabilité. y'a pas voulu nous stable. Yo pas voulu le pays stable, parce que du moment qu'on a stabilité, ou du moment qu'on a stabilité, on a ça le développement économique, on a avancé, on pas besoin de ça. Mais avant nous en démocratie, pour faire élection, élection ça va déboucher sur opposition. Oposisyon sa li menm wale debouche sou, krise sou krise, manifestasyon, kriz sou kriz, manifestasyon wale debouche sou transisyon, epi transisyon wale baye leksyon kon. Sa wle di, si ou pa metrize, sik sa, pou gade ke se non pyej, l'Oksidon la gen nou la jodi an la, pou yo regle biznis yo so avè nou, pou baye route nou, pou nou pa jom anye, pou nou pa jom leve, soti nan situasyon nou ye ala, nou pa jom kase seklat. ne pouvons pas faire rupture. Il y a des gens qui te dit mais pour quelle raison pour révolution C'est la façon pour sortir dans ce siècle, c'est rupture. C'est la façon pour sortir dans ce siècle C'est couper pour couper ce siècle là oui pour soutenir la dame. Parce que son système qu'il a. Son jouet qu'il a. E ou koun sat bel la? Nan chak fasa yo nan sik la. Yo mèk chou yo joun jwè ki pou fè gim, ki pou jwè jwè la. Eleksyon yap joun jwè ki pou al nan eleksyon ki pou vin toune gouvenman elu. Oposisyon yap joun jwè ki pou vin jouol oposisyon fasa ve gouvenman elu ya. Manifestasyon yap joun pep ki pou al boule kaoutchou militants qui va le bouler caoutchouc, qui va le casser qui va le couper route qui va le bouler machine qui va le qui va cesser là oui la manifestation vous va le jouer. ok soit moi dans la manifestation ok transition une il y a je qui qui dans la transition qui assurer la transition qui vous c'est c'est là qui vous côté ci vous côté là t'explique que nous sommes les encore pour me finir avec nous aujourd'hui, dire Sa m dekri ba nou an la, se kon sou, si, e kon si m leve yon bon maten mal Washington. E vi lem wive Washington, e vi m chita ave blan, e vi m di blan, m bezon chef an Haiti, oui. Blan di ou bezon chef, m di oui, wi, m da bezon chef an Haiti. Blan di me koman, e di jen baga la yala, palge eleksyon. Men semble ou pa pou m bon kandidan pou eleksyon. Yo ba kon nou. Ou ba gen 5 an. Ou ba gen 5 an sou teritoir. Ou pa pou ka kandida. So, nan peryode eleksyon, ou ba la dan. Ok? Kite eleksyon pase. Men sa ta pase. Di di don wawoui. Ma met ou chef woui. Men la, ma ka met ou nan eleksyon. Paske yo gon konstitisyon, ka pale kaka. Yo konstitisyon ki di fò gen 5 an nan peyi. Fò gen 6-6-6 la. Fò wajan mwen don wawoui about it. Gade, just retan mwen. Et puis, ils mettent Blanc-Main, Rangé-Cole, ils manipulent, gouvernement dans l'élection de Jolbo Et puis, ils content, pas contents, ils voter, président élu. Et puis, pendant président Finchita, pouf Et puis, Blanc-Main, à la deuxième phase-là qui c'est opposition. Blanc-Ré, les négligents en bas, dit mettons l'opposition face avec le gouvernement. Et puis, ils so s'entendent là, ils mettent opposition. Opposition avec gouvernement à bataille, de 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 de. bataille, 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 bataille. bataille. Ou même les ou même e gars, vous ne comprenez et puis yo parlez, vous dites ces c'est une crise politique qui vient, parce qu'on saute. Ou parlez avec grand étude, vous ne comprenez pas comprendre qui se Oh oui, c'est une crise liée. Le oh, gouvernement parle de opposition, opposition qui face au gouvernement. Oh, pas oh oui, dans la radio, et puis la radio, elle joue dans le La radio, même, elle bouille l'esprit. Ou. Oh oui, nous sommes avec nous chef d'opposition. Hein. Oh oui, gouvernement qui est face à l'opposition. La radio, a joue dans le bruit. Et puis, vous so entendez à la tout, en réalité, pas mettre ni opposition ni gouvernement pour je n'en accords dit n'en pas pour je n'accord dit lance pour déboucher débouché sur crise pour faire manifestation sont une opposition qu'on ne va pas de manifestation manifestation biou qu'on yon en moué de en haut des sans en bas depuis qu'on a eu un jeune joueur qui pouvait faire manifestation Manifestation, mon Bandit. mon arra prend la rue, mon là. Oh oui, la sautie, Kafou cafou résistance, Oh oui, n'a pas monté pétition, rille, des greniers descendent, nous ne faire sitting, nous ne bloquer le pays, les dédédédédédédédédédédédédédédédédédédédédédédédédédédédédé. Game n'a pas joué toujours. Mais pas oublier Blanc, dont on ne pas mettre au chef. Élection fait ou pas chef. Opposition qui prend face élection, l'élection pour le chef. Manifestation, bagarre pour le chef. Et puis Blanc, pareil. Blan di esko pre, mbal rive sou, ou di blan, mpre ou mbal rive, blan di don waw, mbal rive sou. Epi sote de la, bou, on kou, on kou passe, yon kou deta, yon asasine prezident, yose si, yose la, ou bi boom, goun vide, ou tade ou, vide institisyonel. Ne gyo wite kre vide la, vide institisyonel, ou konstitisyon pa mache, e de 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 de, yon met konstitisyon de kote. Blan kap travay toujou, ba il gen jwel, li bal mette. David, ça que là tout. oui, vie d'institutionnel, constitution né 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 né. Oh oui, qu'il y a tout le monde. Oh oui, à Montana, tout le monde va à Montana, par des manifestation encore non. C'est la notion. Parce que phase manifestation passée, qu'il y a là c'est discuté c'est transition qu'on va discuter. Oh oui, vie institutionnel, yo sorti gros nez qui connent lire dans gros livre contre constitution ne. né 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 né, à Montana, gros écrire parce que tout nèg faut venir à corps parce que pas une constitution encore. Faut n'est-ce avec accord? Qu'on y a, pep fin fait caca. Et puis, on a commencé à écrire gros bout de français, gros feuilles. Oh oui, ça t'est proposé encore accord 25 décembre. Ça lui-même lui vient avec accord 1er janvier. Ça vient avec accord 18 novembre. Ça vient avec accord 2000. Je sais si c'est là. Tout le monde a vu avec bout de papier par Constitution, en blanc, Et t'a foutu des côtés. Parce c'est blanc, c'est constitution te blanc fout li de tes problèmes. Blanc, l'idée des côtés. Qu'on y a blanc dit, Blondeur... et oui, pas te e oui le mot était là. Qu'on y a eu, le.

Mwen la nou ven, epi wè, tout nè gap vina akwa e, Mwen men, wè oui, men sè lè blan, men ti bouta kop am nan Wè men sè lè blan, men ti bouta kop am nan Wè men sè lè blan, men ti bouta kop am nan Wè men sè lè blan, men ti bouta kop am nan Epi blan di wè yon problem, bin chita Epi blan di, bom, bay nan nou Epi blan pal komanse Blandiè, e, ou mèm, dosyo la pa fin to bon non Toute palan piloutan de konsey la pe la la Sè blan ka peti diye dosye negyo E, e negosyasyon ka feti Ou mèm la wè, dosyo la, dosyo la ba, bon. pa bon Wè ou même dossier là-bas c'est sûr pas cala ou même dossier là-bas bon ou même dossier là c'est si c'est là blanc dit, mais malgré dossier là-bas bon mais une cafouille ou qu'on est moi ou donnez-moi une majeure ça vous ou même dossier là-bas donnez-moi une balle balle à Caricom majeure ça vous donnez-moi ou même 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 donnez-moi je eh bien n'amen chaque n'exagore dit je non dis le dit je non dis le n'amen conseil là n'amen chaque crayon dit je non dis je laissez nous dire là nos négos Konya li di negyo, di li jwen nan, se ke negyo pral mette jwe pal. Negyo pa proje, pral mette jwe pal. Ese de kopon, negyo, le blan pral mette jwe pal. Eh, Konya la, le blan pral mette jwe pal. Pe, eh, pe la do la do se di, ou pa propoze an enan. Eh, Kisa mbal propoze. Mem, mem si mda propoze, ou pa la do ap kompon ni. Ewa kouboni, li di se kritike, man kritike. So kon de kritike. Ewa kouboni, wè m kon li bien. P pale de kritike. Ewa tout espit ka kritike nou. Kon el ala, konti, kon el ala, kek vie jwè, kek vie jwè li gen nan konse la. E bil kontan la, li pre pou lise si se la, se pi bel proposisyon te kagen. Koni a blanvina, men moun pal la. Les blancs viennent avec mon palla, et puis, s'entendent à la tout, ils mettent Ah oui, s'entendent, oh oui, ils viennent avec mon La latenti t'a travaille dans la tortie travail nan communauté internationale, latenti t'a travaille dans l'ONU. ils vont le fouiller, ils ont la tanti dans l'estomac, nous, comme premier ministre. Ils vont le fouiller, ils ont la tanti. Même les... on n'est qui voient le pas être dans la tanti. Ouais, je dis à la, ouais, je dis à la, ils ont commencé par l'aider, qui est, Gary Conny, il a commencé de parler des, et, et. c'est comme ça qu'il m'a dit. Parce que, n'est-ce c'est jouer, blanc, là, il a fait une crasse des pays, il a, mis la constitution de côté, et puis il prend pris tout, il qui folie président, il a fait une, il présidentielle, et puis il ont dit, yu, mais n'est-ce vous allez mettre premier ministre, Blanc dit, mettez un tel pour moi, premier ministre. Et puis, il ...le premier ministre, il travaille blanc, va le faire. Et puis, il a question d'ingérence, Kèsyon souverèntè nasyonal pase nan kaka, kèsyon entègrité nasyonal pase nan kaka, kèsyon problem sol e, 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 e pase nan kaka, epi, sotan de ala tout bagay nan d'lo. Epi, siklan pral re-kontinu anko, siklan pral re-komanse anko. Ban termine, ban fonti ban fonti repon kamara de kamara ki di kritike ya, ba boboze. Te mè sou konti baray. Logon krizon de nan peyi, wèz avè des akteur politik, ilè de lè responsabilite. An tak akteur politik responsab, pou yo vini reflechi sou des anjou kousyo pou survi nasyon. Defò, il yon vini a yo mèm pou yo akoushi de proposisyon. Idyo. Iba mwen men, iba diob mwen pou makouche proposisyon. Nou tou jwa ap, ap fè ma kat ou oh, fki sam bini ki proposisyon. Nan, iba diob mwen. Mbak ap bo proposisyon pou al grandi, ouve kou, pou panse se pafe pa, pa ou. Se visyo yi. Men mwen dagon proposisyon. Pwese mwal ba oul, map kembe lantet mwen gangou. Pwese mwan fin proposisyon mnen, wwal bayi ti chen visyo pare yu yo. pou diyo wè, pou ka vin di i, kavindi, se ou, se ou nou men gè debat. E atre nap mache di bay proposisyon, paske nou, nou, nou gen problem refleksyon. Kon yo wè m fin fon bel analize, m ekspose le genz anje geopolitikè strategik, m identifiye le, le, le mekanisme ande dan pe ya, le sibisye ki nou la den, kon yo vlim bay an proposisyon. Lè m fin bay proposisyon wè vo lèl kalambè. Lò fin vo lèl salop. Ou pal potel bay kalambè dijon lan, e bi kon jan wè lèl nan radio tankou koshan, pour nous venir dire oui, c'est ces propositions. Non, on ne va pas faire caca comme ça. Quand y a vu ça de passer, c'est un grand pays. Ils ont payé les gens pour consulter, consultent. Ils ont fait des films de consultation. Ils ont consulté les gens. Ils ont dans des films ou consulté. Il y a des consultants en politique qui sont là pour réfléchir sur les problèmes politiques. Ils ont et puis ils ont yo analize, yo eval yon situasyon, yo identifiye problem nan, epi yo refloshi su yon pis de solusyon vina vwa kon proposisyon, men ou pe yo pou sa kalanbe. Mon patriotisme, mba pal vin la nan radyo apon vin djou, men pri proposisyon, patriotisme depase yo. Komprende be sa mdia la. Patriotisme, di pa nan nivou pou mba oul nan, mba dat naif. E mbal ban ou ekzamp bien pou nou termine, Se sa yo fe Ghi. Mwen di Ghi Fili. Vou zè tous mè temwen. Mwen di Ghi. Y ap krasè revolution nan mè yon. Chou pa fèt atensyon. Mwen di Ghi de jwe pa identifyo avè yo. Mwen di Ghi Fili. Pi gwa identifyo avè de jwe. E jwe sistem nan. Moïse Jean-Charles et Claude Joseph. Je fais deux, deux à trois vidéos pour m'avertir Guy Philippe Sousa. ça. Deux à trois vidéos. T'aimes dire mon bagaille. On est... Ariel fait trois ans. Si claude Pacagé était doux Ariel. Moi, je suis Jean-Charles Pacagé, était doux Ariel. Guy Philippe, Anik Vini. Gifilip ap pone an revolutyon. Ki so ap anseti Claude avèk Moïse Jean-Charles Walfè. Se yo te souten rien. Se normal, yap met tèt yo ansèm pou yo pye jo. Paske ouvin, ouvin, ouvin. Gifilip, Gifilip paton menas pou Ariel Henry. Gifilip te plus, an menas pou Claude Joseph avèk tout Moïse Jean-Charles. Parce que c'est n'est que ça, souterrain. C'est n'est ça, au cap, garder, yo, ouais, Guy Philippe, a, a, a monté en popularité. C'est pour y'en la menace. Maintenant, les mots, ils, Jean-Charles, à réfléchir. Les Claude-Joseph, a réfléchi. Claude réflexion, c'est comment pour neutraliser Guy Philippe, oui. Parce que même, monsieur, sous souterrain, là. Monsieur, Santi pour voulais nous nos souterrains, oui. Hein? Si nou wale vepye nou la, mi se ap elimine, ap fe nou wote sou deryon la. Hein? Sin ki te diskou, revolisyon mi se ap pase la, nou kakay. Ta mwen di pepla pal wè. Pepla pal wè, pal wè, pandan 3, 3 ansase, nou pat vlemet a rye la te wè. Oui? Pepla pal wè, ki pandan 3 ansase, rense nou de wè. Oui? Pou neg la vini nan wè e peryode de 6 mwa, pou lge tan jan jekol pou l vide a rye la, la te, nan figi nou la. Mais ça n'a fait. Mais comment est-ce à réfléchir? Mais ça n'a fait. Nous allons proposer que nous allons travailler avec votre monsieur. Là, nous travaillons avec votre monsieur. Qui ça n'a fait cool Nous avons trianglé. Nous avons passé maintenant un le pour triangler. Comment nous allons le Premièrement, nous avons vu un discours pacifiste. De quoi, pour pou nous, faire, monsieur, ajuster, discours, là, révolution. Oh, pacifiste, c'est si c'est là, bah, Y'en a, j'ai un rôle modéré. Si Claude a joué un rôle modéré, sitting, bah, le chita, fait sitting. L'autre a un rôle radical. En folie radical, Moïse Jean-Charles. Oh oui, nous mettons craser tout le pays, Fais faire des autres, fais des autres, fais des autres. Yo quoi, c'est, Guy Philippe? Dans deux extrêmes, ça, Modéré, radical. Guy Philippe a pris une révolution. Guy Philippe piégé. Guy Philippe piégé au niveau idéologique. Qui sont va le Comment A qui est-ce qu'on va l'identifier On va l'identifier avec... Négio, il faut que Philippe ait une lucidité pour comprendre que avec les modéré avec un radical marcher À moins qu'ils ait un intérêt commun. Et intérêt commun. Hein? Guy Philippe a eu un jugement. E te reko men negyo, se pa jom a rye lanri. E te reko men yo se krasi Gifilip, elimine Gifilip sou teren. Se sa enteren negyo. Mete tet yon sam, se de saldeye. Ben a rye fe toazan negyo, waj jom de kamet do a rye late. Anje negyo problem negyo, se te gi. E, Efektivman di gi, fèd atasyon. Negyo ap metrizo. Desem bagan negyo fè. Yo itilize medya. Yo itilize medya radio. Medya sistem nan. Mwen di gi, pi gal pale nan radio. Sistem nan. Gerye anri la, mwen di gi. Ou se so twe six an de yo. Sou te koun gerye, e ba men gerye. Ou ba dwe pale nan radio. Ba a chak fwa, gerye anri, mwen de gi, yo interview. Se ki sat nan may gi, yo bezon kone. Te me spike nou, biye bon kobwen genm nan. Chak kon yo fon kou, gide vie kouwa, yo voye garye anri, vin propos a fe interview avèk Gifilip. Pou yo kone, eske Gifilip toujou ete sou posisyon nan. Ki impak kou yo bay Gifilip lan fe sou yo. Qui est pas ça fait sous Guy? Comment Guy prend problème, non? Comment Guy prend quoi? Les Guy Philippe, comment à pacifier. Ils ont dit nous pas écraser craser moral, monsieur. Ils ont monté au cou, ils ont assassiné Bessapio sous Guy. Si nous remarquons bien, 7 juillet, 7 février, qui est-ce qui fissait 7 février? Et Claude-Joseph, oui. Qui était le 17 février. Guy-Philippe Padiam, le 17 février. Mais au pied, j'ai Guy. Il a dit, il faut Guy paraître le 17 février. 17 février. C'est date pour qui t'es tombé, oui. C'est date pour qui t'es assassiné. Le 17 février. Parce que n'est-ce pas que si Guy est tombé 17 février Ariel, pas arrêter, non? Qu'on y a, ni, si Claude, avec tout, si Claude avait tout, moi, Jean-Charles, yo bon, yo, yo, ça veut dire, avec un sel, 7 février, yo, yo mangez des, yo des nègres. Si qui 7 février, yo débarrasse yo de Guy, yo va faire capital sur Doguy. Si, si qui pas mouri, Ariel va aller. Ça veut dire, des deux côtés, Libo c'est la fête du 7 février. Si Claude Couy a le cachet, c'est lui. Okaye, Elle fait manifestation, c'est lui. 7 février, négro après temps, moi je j'arrête temps qu'on coue, coue à une fête et puis c'est les alparses qui proposent ils dans la Temu, Gameu qui dit moi oui, moi je j'arrête ils la rue. 7 février, moi je j'arrête pas de cas pour l'ari. Son coup comme qu'on ça. faut moi je j'arrête les li... tête nous pas nous j'ai moi je j'arrête les 7 février. Se de kwa, se de kwa si gite mouri, pou yo pavidman del koto te, koto te, oui, pou lka jimde nan la riyay. Se kwa sa gem nan ye, li fon paret nan la riyay. Don li fon paret, lout moun wel. E pi si, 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 le msye tombe, le gite tombe, pou yo di, a ah mou, bon, ekoute, e, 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 mou ije chalte nan la riyay de. Gen moun giba di men. Sot di a koman fese vwe, al, al chanje, al gade pou wele ou tap manje jouvnel mou izi. Le apman de jovnel Moïse. Nou pa jonge ke Moïse Josh a di yo te boule ka li. Se kouverti si li yo. Se a li biwi. Pou moun pa konensilte konen komplo a yi. Nou pa konen sa? Fwa nou kompon gen nan. Pase si nou pa kompon gen nan. Na vitim. Ne diyo e pa intelijan ou intelijan non? Yo pa jonge moun ki Ki kakan pe an fas yo Ki fe yo, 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 yo pense yo indelijan Yo va indelijan, yo va ba kon batay Ok Wap, wap, nek yo pa kon kouri De pou ki te tras de, yo va kon kouri, non Nek la kouri, nek la kouri epil ki te magde Ma, Ya pa atrapou kon men Men kou el fe ala Se kou sa el te fe tou, oui Se kou sa el te fe le, yo tap manje jovenel, oui Ok, alip rendi fe couverti Couverti. Maintenant qu'on bon eh, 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 y a là l'aime dit gui y a pas mouvement révolution dans mon. Guy, devant ces séances yo attaqué moral gui les vide de nèg bissa pioaté les vie de à bissa pioaté yo fait nèg bissa pio replier qu'on y a tout nèg bissa pio à réfléchir nèg a moi écoutez quand même et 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 bien campé des guibottes j'aime moi bagarre là là nous perdons deux, de trois nèg là Bon, j'en parle là, il y a n'est crassée morale avec Bessapio. Be pas qu'à identifier encore avec Guy. OK Maintenant, soit bien réfléchi. Ça va passer. Quand il y a fait Guy faire de discours, qu'on il a Guy commencé à pacifier, le Guy commencé pacifier. Concept révolution. Commencez pour prendre l'autre forme. Le Guy formater concept là dans la nan bouche. Dans bouche Guy. Epi sa so, kwa yo fe gi? Yo voye msye al repliye. Yo voye la repliye. An stratej. Yo voye la repliye nan, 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 nan fiefli. Yo si, tiye negyo, yo voye la repliye. Msye barrede nan kapital la. Men sou gade kon ya kese ki pon kontrol kapital la. Sou gade kon ya kese ki gen kontrol kapital la. Se rale yo tabra le gi? Yo pa ki problema vek gi pou gi rete nan, nan grandes non? Mais, Moïse Jean-Charles, avec, si Claude, il a besoin de contrôler la capitale. là. Et c'est une raison, qui fait, il y a assassiné Bessapio, il a créé les conditions pour Bessapio tomber, de quoi pour Guy a replié. Effectivement, Guy replié. Qu'on y a, autre pour contrôler la capitale là. Léon, pour contrôler la capitale là, qu'on y a là, où il pas de manifestation encore. Pa ge manifestasyon. Kote ki es ge bal batay? Pal fe manifestasyon. Kote konsey la? Kote ki es ge bal re le pepla pou le manifesti? Kote konsey la? Nan? Yo pyeje ge. Yo fe ge repliye. Te pi kon ya sa anfey al negosye. Pouvoi. Avek blan. Po ki rezon yo negosye pouvoi avek blan? Bal banon bagay bien. Ti Claude avè Libéris oblijè batay pou pran pouvoi. Pase Neksa ou se inkulpe yo yo. Yo ge dosye inkulpasyon sou do yo. Temwe di sa mat diya pou nou pou nou kompren. Mbaka ge problem avè Ti Claude avè Libéris. Pase en realite fò Ti Claude avè Libéris ta imbesil denye klas. Pour yon pas d'entrer dans le pouvoir là. Parce que n'y a, a pas de inculpation qui prend sous tête yon. Parce que yon a Juge d'instruction, t'es bail. Publié. Qui culpé, Cyclone. Qui culpé, lubérus C'est normal pour, pour, pour entrer dans le pouvoir. Parce qu'il yon a une position de faiblesse. Les gens ont position de faiblesse. Vous a pas arrêté trop loin pour voir. Fè ou proteje tèt yo. Nè pozisyon tè fè blèsyon yè yè. Yo prè pou yo fè nè pot kompromi. Pou yo retire dosye ekilpasyon sa sou tèt yo. E si nè kompre nè diye gem nan. Nè pren ni liberis ni si kloud. Ministè ki nan tèt yo la. Se la justice wè. Wi? Tè mre ti samdi ala. Ni si kloud. Ni klo liberis. Ministè yo ta get la. Ki fè al dè yè. Il y a des compromis dans le conseil présidentiel. C'est le ministère de la justice. De quoi pour a capable de lever l'inculpation. Pour qu'on capable juge juge pour lever l'inculpation sur le C'est ça qu'il a fait là. Y a pas de blanchir tête dans le pouvoir. Bon, d'ailleurs, c'est en théorie. C'est en théorie qui sait. C'est un pouvoir qui n'est utilisé pour mettre l'inculpation sur le il va l'utiliser le même pouvoir pour retirer inculpation l'inculpation sous il y a blanchi mais pour yo, blanchi il faut au pouvoir. C'est ça que fait fait compromis ça. C'est ça que fait pour te manger Guy Philippe. C'est ça que pas identifier Guy Philippe. C'est ça que faire pas travailler pour Guy Philippe avec Guy Philippe, parce que Guy Philippe pas dossier do négociant. Tu es est à faire ça. Tu es est aller, à faire compromis pour pouvoir. Bon, je vais dire non, si Claude Ticlod... avait libéré, ce prêt pour faire des potes bagalales. Bon, il y a des qui passent sous Doyo. Il n'y a le pouvoir. Il va pas arrêté le pouvoir. Il n'y nous arrêté le pouvoir. de mais ça ne peut pas le passer. Après, il n'y a pas de nouvelles pour faire en politique, Non. Tu faut nous ça ne peut pas le passer. Avec pouvoir transition, ça. Attendez. Pour voir transition, ça, M. Walfe. Genèque Claude à Libération. Ou pas, il des a le des gouvernements de gouvernement monter. Et gouvernement. Pas lire, Matè chanm di la e? Eh? Nou pa etende, oui, dosye inkilpasyon Claude Joseph, dosye inkilpasyon Libéris, Libat Bienfait, Guevissé si se la, et puis j'atende so a la, Ministre Justice, pralman depou repanse sou dosye a, pralmeton lot juj, sou dosye a, Evitonande a la dosye, apal, e juj la apal li mem, li wal vin il, pal vin la gen yon lot, li wal vin net soti yon lot, an donans, ki pou entre an donans, ki inkulbe negyo. E le lan waldande, maki samdi ala, yon di ala. Tout palan pil wad yon la. Dosye inkilpasyon, negyo bak akite lmoza. E sel fason, pou yo klini tèt yo, pou yo blanchi tèt yo. Se moun te pran pou vwa, e bi mette minis, a, minis justice pa yo, pou blanchi, pou blanchi yo nan dosye inkubasyon. Pa bliye, pa dam ap pale avol ala. Claude Joseph inkulpe, pa dam ap pale avol ala. Libéry s'inkulpe, menè gyo indelijan. Yo konen fò yo pran pou vwa, pou yo mette minis justice yo, pour que le ministre de la Justice mette un juge d'instruction qui va reprendre le dossier. Et puis pour réévaluer le dossier. Et puis blanchir les gens. Bon, moi-même, je n'ai fait le bimal. Je n'ai pas Parce que je connais des pouvoirs qui ont fait des bagues à pouvoir. On a blanchi. On a salé avec pouvoir. Maintenant, je ça me dit, nous, là, gardez pour nous, si ce n'est pas ça qui va se passer. Nous avons gardé pour nous, eh. Nous pouvons... Si Claude, liberis, yowal met tèt yon sam pou yow met yon minis justis, ki pral nou moun juj destriksyon sou dosye asasina jounel la, e ki pral revizite dosye a, e pi ki pral di, ki pral ren yon lot ordonans pou blanshi, liberis aveti si Claude. Ma gueule, ça me dit, nous allons dire, oui. Et vous faites même pas vous faites? Parce que moi-même, si je me dis là, je vais vous fait. C'est peut-être ça, on peut a une bataille pour vous voir. Mais ça te fait mal. Ça te fait mal. Si nous remarquons bien, je dis, c'est Guy. Si ki pran edvise, ki ap kompran, an agap dim gwa sa ou oh, vivan sam. Mouman del ki sat vivan sam nan? I dim gan, nou di a ouman moum bat kon za? Salve le dim bal, salve le di bala. An agap di vivan sam. Vivan sam, an agap agen nivou, Se amate, ouye. Mwenen, yon gen zam nan men yo, men se amate. E, alo, tranzisyon wak a fet, pase de gang a geri wak a bab, ne ge bari se vwa fomasyon waza. A mwen ke, ne ge apre se vwa fomasyon wak a chen. A mwen de di wala. Lesete gang mwou deyi, Lote gang gen pratik kote fet, kote habichave. Se aksyon kriminelle. Objektif ou, se pa kon pouvoi, se pa la konket du pouvoi. Ok, so se gang ouye, se terro ap seme yande dan popolasyon, men ou pot kogen vize pouvoi. Gen akap di yo wii, nek viv ansam, nek viv ansam yo. An realite, yo pa gon konsyans. Idéologique. Idéologie, ou C'est ça qu'il faut pas considérer, comme, comme guérilla, ou bien comme bataille. Parce que, n'est-ce pas qu'il y a une capacité, il a idéologie. Blanc, ré ça, il y a bagages au besoin, pour faire, pour constituer une véritable menace. Capabilities and ideology. Des vous, idéologie, plus, kapabilites, ou met kouem sa ouvriya, ou son will tret. Sou genyen, kapabilites only without, san pa gen ideologi, ou pa vremen tret, ou son potensiel tret, nou pa vremen tret, paskou ka fè dega, paskou aksyon a pose yo, yo pa gide, yo pa gen objektif ideologik, yo pa gen, gen vizyon defor, ou gestionner un petit délinquant, un petit gang qui fait caca, il peut maîtriser à n'importe quel moment. Souguer idéologie. Ou pas capable capacités ou ou sont ou ou sont contenus mais ou pas moyens pour pou supporter pour défendre l'idéologie. En d'autres termes, ou pas en menace. OK Ou sont nèg qui cap parler, cap faire des si, si, si là, de de de, pas moyens. Mais sou gen ideoloji, ep ge, ou gen kapabilitis anko, ou son reyel danje, ba se objektif ou, se konkiri le pouvoi. Paske a se nivou la, kapabilitis ou gen nanmou lan, li pal o servis de yon koz ideolojik. E la dir ke ou solit ideolojik la, e ou gen mwanyen Pou kombat, pou aplike l, pou impose l, pou fel basi, pou defon ni. Lòv yon denje. Se si nan v gade babikyou, babikyou goun anvi goun ideologi. Men, wap wè lè la pale, wap wè gen karens, li bagen ideologi wè. Li bagen ideologi wè. So, li, pou lta pa brive, organize, Vivre ensemble, structurer, vivre ensemble pour mettre le mettre au service d'une cause, d'une idéologie. Faut bien maîtriser une idéologie. Maintenant laisse ça, Monsieur t'as pas supplanté toute partie politique qui est dans le Bia? Ok? Il t'as pas supplanté. Maintenant y a il arrive au niveau là qu'on est là, il y a fait conquête, il a montré il y a plus non postures de résistance que non posture de conquête. Qui s'en voulait dire? Mais ils ont senti qu'ils étaient menacés. Ils étaient menacés avec question force étrangère. Kenya et, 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 et force capviniande dans les multinationales qui sont dans le pays. Des fois, puisque ils ont senti qu'ils étaient menacés, ils ont posture défensive. Mais ce n'est pas de pouvoir, ce n'est pas de conquérir. Ce n'est pas de chambardés au système. Vous n'ont plus de non posture de défense. E da di y ap fè de menas. E da di y ap kreye yon situasyon paske yo yop yop senti existensyon menasè son kriz existensyon yo konvode. Yo senti existensyon menasè defan y ap eseye bare ou men yo pa nan logik de konkèd de pouvoi. Basè si yo te nan logik de konkèd de pouvoi, yo tap organize tet yo otou de yon ideologi yon ideologi ki solide Et puis, maintenant, yo tap gen yon plan bien défini, en réalité, pou yo kapap, se pa nan prosesus, se pa nan non pale, pa e pa al tire sou pale ki voblèm. El ba yon moun fou. E pa al tire sou pale, se gaspil, gaspil yon munisyon. E, e. Tout tire wap tire, se seme wap seme la terre wap sou pepla. Non. Non. Fò biye fò ge taget ou biye. Chitama temi di swa so tire tan kou moun fò. Sa moun tro pe. Sa moun tro vwèman pe. Me sou sou, sou sou organizasyon ki vwèman a batay moun koz. Fò biye sible taget ou. An monyman ou biyon instans fakat taget ou. Le simbol de la prezidans ki se le pale nasyonal. Ki tou pren ki sa sa pale fe. Pre pale a se yon dirije a se dey. Dijon de parler à deux. C'est pas ça le problème, non? Le problème, non, c'est imposer comme commun force. On est dans un pays, a. alternative. C'est pas parler un problème, non? L'offre n'est pas, la force, une légitimité. Mais pratiques sont à faire à la on ou pas, légitimité, à elle. Pratique, à faire. Pratique, nest on Ou pour tirer. Moun a couru, ça c'est, là, moun tête en bas, moun bakoun côté pou aller, ou virer, moun, ou, ou, ou ce sont pratique qui puissent aller contre ou qu'elle a la fawaou. Ou doit être très tactique? Ça veut dire, n'est-ce tactique moi qui ai tactique. Y'a pas tactico. C'est-à-dire que, peuple n'a pas ennemi ou? Première bagarre pour commencer à clarifier. Faut identifier vrai ni ou? Peuple n'a pas ennemi ou peuple peuple a déjà victime. Pebra vitim deja. Metan lor ap tire, wap tire a goch a doat, wap seme la terre. Seman le rezio kap kouri, deplase a goch a doat, kap cheche gout. Wap perdi legitimite de jonjou. Seke ou pa ou taktik, ou pa reflechi, batay ou wap pa son lid. Metan sou intelijan. Fa bien identifiye enemi ou. Bien identifiye taget ou. E pi prosede pa etap, Prosede pa etap, ou nye wap prati, malerez wak tiye. Malerez ap perdi vyo, yo bak arete la kayo. Se moun ki pa ka manje, ka perdi vyo, epi ki, ki revolisyon a fe. Ou a reglemane serye, moun chè. Reflechi. Reflechi. Le neg yo, le moun, no, le pepla komanse, goseye de neg la, pepla pa vle wè. Goseye de neg la, ki fe peyi pe aditon. Ou bak ba ap kras eti malerez Pendan se tan Gose de gwo neg Pep la tabire mi ba yon brankale Kap bien ou lande nan beya Kon yo ap di yo Ou se batay pep Ou pap batay vou pep Wap traumatize pep Wap tire matemizi swa nan zore pep Pep ap kouri Men manje waka manje Ou feyo kite la kayo Ou gon lot plan ou gon lot agenda Ou gon lot plan ou gon lot agenda Metnan se ki eti portan Poze waksyon, kote peplak a di, ah, set fwasi yo pou gombo gren gidonbe. Men tout jou ne zeti malerez kap kouri, fwa refleche an waksyon konkren. Ou bagay di mke, ou dey pou vwa, ou gen problem avèk neg. Ok? Ok? Kou na eti malerez kap tonbe, sa malerez yo de la viktim. Yo de la viktim. Mèten fwa m bagay, ok? Kou ni a tout moun ap di, hmmm, Gele bagay la chanje faz. Gele ti monsi ou serye. Ou nye tout moun wèze fou la inouye. A propos de zize la. Tout moun wèze Kenya nou pe. Tout moun wèze Kenya nou pe. Ki fè na fe brisa pat tire a goche a doa. Takou moun fou. Nap tire maten midi. So a fe kaka. Bon. Da e men blan de zapou ve nou. Oh, Nap tire bo a yo po a. Men blan de san la ave kon avyon. Yo avyon militer men moun peta pat tire. Sa vle di ou liye nou travese, nou pa ka fe transisyon pou nou vin toune veritableman de, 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 de zom, de geriya, de zom solide, ki gen zab nanme, ki gen kapasite, mase nou pa gen ideologi, nou san vizyon, sa nou vle, nou, nou fek. Mèndan, si nou te serye, ou te ka fe transisyon, kon y a yo ta pranou serye nan, an de dan sosyetria, transisyon kon man ta pal fet, kon y a kon serye de eleman an de dan peya, e pa malerez, Ki nan menm kati avè nou na, na maldrete, nan maldretè, malèrez nan menm kati avè nou nan bidonvil, nan vin propòzò wè oui, gètò, gètò, epi se moun nan gètò nan pasasinè, se moun nan gètò nan fè kouri kite peyi, se moun nan gètò, sa da fè bay moun foun nan fè. Pendan se tan, gwo negyon de nan peyi ya, ap roule, ap fè miting, ap fè reynyon, ap fè si se la, ap fè kote si, ap fè kote la, epi nan vin di moun, owi nou tounen zam nou, kont negyon kite bay moun, kont kyes, Konti es ou toune zam nan? E pa, e pa pep la kap soufri? Man foulay. Ou toune zam konti pep? Ou toune zam konti nek ki te bo zam? Kombien nek ki te bo zam? Pep, pep la te bo zam? E pep la mwen kap koui la? Wi. Se pep la mwen pa gen kote bou l domi? Wi. Se pep la mwen nan reage la? Wi. Se pep la mwen ki, ki de bra balan ba la? Wi. Se pep la mwen kap ele mwe la? Wi. Se pep la te bo zam? E pep la te bo zam? Vous voulez dire, mon baron, l'is non, moun, qui t'es bozamio? Et l'ISNON, nest qui qu'il bons bozamio? Y'a pas là? Y'a pas là, n'a pas la! Y'a pas marché, yo pas à l'aise, peuple a maltraité. Mais dans si ce qui avec le bullshit ça, soit, euh, ou pourquoi arriver dans niveau? Ou pourquoi faire transition? Parce que niveau éducation, niveau et problème d'éducation, niveau est trop bas. Pou tou pou fome negyo, pou ta pren negyo pou fome yo an geriya Urban pou men nou bon batay, serye, pou de pouvoi Pase en realite negyo pe pouvoi ato vi Si la pli, barbecue, izo, komore le lot la Si la pli, barbecue, izo, jite lom yo pe pouvoi Negyo ta bien pou pouvoi Men yo pou kon libere mentalman Dan yo wazde yo se gangi pou pouvoi nan peyi ya

Politis yon yon men mi ap jwe sou nou. Pase, pase, ou, negyo, negyo ta bie pou an pouvwa, me yon pa, tout moun bal di, oh, e, eh, koman fe vin pou an pouvwa? Oh, se, se, ou pa e, ou pa e, babekyu, babekyu plus. Babekyu, plus nan postur pou lave, pou lave, pou lave tet li. Nan postur de redemsyon. Ou moun ki pa konen, ou pa beze fèk grand zétude. Babekyu se redemsyon la chèche yon. Mais lui tellement cherche le mal, de moi l'a cherché la rédemption, de moi l'a pu Deux mois, l'a cherché la rédemption, de moi l'a rentré plus dans tout. Parce que lui cherche le mal. Tu m'expliquez-nous bien, ça dit, voilà. Barbecue maintenant, Mali, qui est un nek qui a la rédemption. Oh, si la est un qui monte dans le pouvoir, puisque barbecue maintenant, Mali, il n'est pas digne, il est déjà gang, il n'est pas chef pays. Mètenan li bezwen ou neg ki pou pou wak epi, neg sa li mèm pou neg la blanchil. Di pa fèt, sa pa fèt nou. Se kon, ou e problem nou? Yo manke, manke formasyon. Yo manke formasyon, yo ki problem apou wak. Refleksyon yo limitè. Mi, nan mai li mi se mete kom si li pa, li, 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 li senti ki li pa la ote pou lman pou vwa, li, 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 li vitim de violans symbolik. Yo ketan rele li lgan, tout problem babeku, se, se, se mo ggan nan problem li. Piske li yo di lgan, li pa kapote mo ggan nan. Se la fakye defwa, olho li, li di ggan, li di negazam, nou menm ki genzam, olho li di ggan, La li chache redem si yon mal. Yon nan bagay pou apwen kone. Problem li gen se ke se moun ki fel toune gang. Men kone al pose se moun tou ki ka fel pa gang. Nan? Nan? E ba moun ki ka fel pa gang. Pagye moun kap pou pouvoa kap dou pa gang enko. Peson! Pagye moun kap pou pouvoa pou dekla ou pa gang. Nan? Sa pa ka fel. Se lou mèm. Pa gen moun ki kable anjou. Kodo e la. Wap tan sove pa gen sove. M mm m. -mm. Ou gen de e chwa. Lan mò. De chwa gen. Lan mò. Ou biye pou vwa. Ou ba gadi. Ou biye pou vwa. Temwe dou anko, ou gen fokin dechwa wagen towa. Se swa ou mouri, fatkwin, ou bie, ou bwen bouvwa, ou menm ou blanchi tetou. Pake pa person ki ka blanchi ou. Temwe dou samdou anko pou ka konbon. Le Slimani ga, T'es dit en parole, Mabdouli, et puis on comprends pas. L'eslimanique dit, je suis prêt à vendre ma mère. C'est me dis ça, vous. Les a dit, je suis prêt à vendre ma mère pour conquérir le pouvoir car avec ce même pouvoir je pourrais la racheter T'es m'a pour encore et simaniga dit je suis prêt à vendre à ma mère pour prendre le pouvoir car avec ce même pouvoir, je peux la racheter. comprends comprenez bien? Vous avez deux choix qui vous disent Si c'est pour faire caca. Si c'est pour théoriser le peuple là. Si c'est pour ne tirer balle d'un commun fou. Si c'est pour faire caca bullshit. Pas grand-chose pas faire là qui va retirer le dossier de gang dans Devan kominote ya ou gang ou gang net. Pa gen yé. Yeah! Pa gen yé yeah, nan mond lan. Ki ka justif yo. Kom gang. Aè. Non selle bagay mabdou. Ou ka chwazi koman pou mouri. Te mwè di sa mdia. You dead. Ou mouri. Pa gen redemsyon. Pa gen moun ki pal pran pou vwa. Pa gen moun ki pal pran pou vwa. ti bral di bbq, ti vite lom, se moun de byen yo, ye kon ya amnisti bullshit. Debo a yoda do amnisti kon e manje, yo pal manjo apre, manti. You are dead men. Sel opotini to gen la, se chwazi konman pou mouri. Ou rete re ap viv, jow, ou rete ap foksyone, foksyone ya, ou ap mouri tenkou gen, tenkou tinek a sa pat, yap treno, yap drivo, ya bagay bive kou, se si fe kaka, wap mouri gan. Ou mi ou ka jwazi mouri ou la diyon? Ou justifiye tèt ou? Bak yon a gen moun ki pal justifiye ou? Bak yon a gen moun ki pal blanchi ou? Sou vle kompren samdi, ya wak kompren ni, men sou wap vle kompren dou, la fèt gado. Pasèp, du mouman, kote aksepte pren zam, Pour entrer dans le kidnapping, dans l'activité criminelle, dans l'activité le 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 les, les gens... dans l'activité faire ceci, faire cela, quelle que soit la raison, hein. assumez choix. Pas de y qui va blanchir vous. Pas de y qui va blanchir vous. Personne. Ne va vous. Même là, on a vu il y a blanchir, menti. Nè pot moun kalder blan chou, blan apman de tètou. Blan apman de tètou. Wap fini menm jan avèk haman hal. Wap fini menm jan avèk ee, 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 amyo me teye. Blan apman de tètou kan menm. Nè pot moun ki ta asosya vò pou pou vwa. Blan apman de tètou kan menm. E net sa pap moun sa pap gen chwa ke bay tètou, ke bay ou. Nous comprenons là, très important. Il y a de faire avant, pour nous, on action, action ou réfléchir. réfléchir. Faut bien réfléchir. Quand il y a un processus de rédemption, ou pas qu'à ou pas que ni. Pepe haïtien pas pardonné. Il y a un bagage, haïtien pas aimé. Pepe haïtien pas aimé. Buwo. Se sa te rive makout yo. Grojot obre yo ki te peye. E pi ti makout ki nan kati yo se yo te buwo yo. Se yo pepla boule. Nade chegoy. Ou mem. Se yo kap tombe an bremi. Se yo pepla. Apo. Apo. Fou bagaj yon redomsyon. Rwa mwen yon baka bay moun manti, moun kle a ro. Ou gen de opsyon. Tou le de opsyon yo, wap mouri la den. Mètnen, e wout pou chwazi koman pou mouri. Ou rete ap seme la teri wap mouri. Ou koukeri pou vwa tou, wap mouri. Fè chwa wou. One way or another, wap mouri. Mètnen, Mam blok ki djol bok ye, salow sa, elin joden. Djol bok ya, djol sparet la, vil git avin pale kaka. Get mamon, blok nan koko mamon. Mwazim get abon nou, ban salow pou yi. Blok djol santi, elin joden. Get mamon, ebo salmoye, allave kre kou. Bote ebou e, bo e soudo koko mamon. A yon e ransi nan figin. Dojou do di nou zaye ebo salmoye, yon reme. E mong avin pou an poz, avin pou an poz se si se si la. Kamarade, avin diyo, oui, ou nek se si se si si la, ou se si bo sol, ou gen jezi. Mwen ple moun dan nou avik baj. Ou avin diyo, ou gadi, mwen fin ple moun dan nou, evi mbal nan siel. Erez mbal nan siel la pa depande nou. Evi kalambe avin diyo ou go pa wala. Gat mman nou mbal nan siel. Gadi, mwen ple moun dan nou evi mbal nan siel. Gat mman nou. Pote e bouve sou koko a, sou pwe la. Vin, vin pot e boure sou krek la. Ebi pon pon se si se la ou mbwa lon. Ouwi, oh, neksan jan mbwa lon, mbwa lon se la. Nan do koko man nou mbwa lon. E Ebi se la se pou pou el krek man man nou. Se la ye. Mabra le mbwa le. Mab ma prean le. Mab toune, mab vin di nou koman se la ye. Mab boue, mab manje, mab ma boue di vin. Ebi ne jen. E. Apo kon jaj. Nan fou la ye. Ba di nou. Ebe ne besil. Ebe ne besil. Pa yon moun ki gavaze mwen kaka. E liv nou, liv mwen li nou va li la bev. E person ki gavaze mwen kaka. E ful la. Pa yon moun da bonbou nou. E a fe gen mwen a, owi, nek sa. Owi, nek sa, e nek sa ki kreti an. Koman nek sa, koman. Mwen pi la pale de Jezi. E nan si Jezi devine la. Nou da prekone Jezi. Mwen kon nou da baye Jezi mwen bo akale. A lan be. Jezi mwen kon, si devine la nou da foute mwen bo akale. Jezi tap di nou vande visye. Se pa se mba nou pen ki fe na brive de moun zan. Nou tap boule Jezi. Se premyen moun ki tap foute ba Jezi brakale. Se menm nou menman dan l'eglise ka pleve men. O oh Jezi! Jezi! Jezi wou! Jezi wou! Oh jezi wou! Oh jezi oh jezi, oh jezi tap di hipokrit. Le kaka la. Jezi tap mette tout kaka chak nou deyo. Nou menm nou tap mande laman pou Jezi. Ok. Premyen moun ki tap pon waj pou la pi de Jezi se nou mou.

Li yon de yon de nan l'Eglise batay la l'batay. Li jete bagay moun nan l'Eglise lan. Li bay, li bay moun yo baton grop. Li yon grop pe l'Eglise lan. Li bat pe awi. Li yon de yon de l'Eglise lan bat pe a. Li jete bagay pe al. Kwa zi bagay pe yo yon de nan l'Eglise. Konya nou menm ti a yi sin tet karnatet poul. Premye moun git ap di Jezi se delinkan yon ban nou menm. A, wè. A, wè. Konya nou datan de, da de Jezi. Anan anan non, de Jezi. Anan di Jezi vin di yo. Ki eski mamam? Kis ki eski fwem? Ki eski sem? Gon nou men nan wazir. A, men sa mi de de jol bali de mamam. Kad jom mi se valet ve. Mi se valet svette mamam. Mi se di yo. Oh, mamam vin mwade pouli sou a jom trette mamam. Mamam vin mwade ki eski mamam. Vin triwe zamin nan mitan moun nan sosyete li yi milye mamam. A, oh, ki eski mamam li di mamam. Mwen men. Mta poton pitit, nef mwan nan vat mwen, pou m fin redi, pou ve piye mwen bon la vi, pou kope nan sosyete, pou di, ou m vin mwen debou, pou di ki eski mwen moun, ou m wè. Jezi gran, jezi gran, edem di beli swa l'eternel blar a Jezi, oui Jezi merveye, Jezi Jezi, Jezi doubi san, Jezi ou bon ou jisou merveye. E vekele nan giliv. E ban fulay. An fulay. E atre e bo salmweye. E atre mwete, mwete an bo salmweye. Nou ipo kutwa, nou fulay. E blo fè nou ye. Ay ay ay. E blo fè nou ye. E apase sou mwè, zowi, owi, zela. Nou kote nou kakraponem. A e mwouni kakraponem. Ndel mwou iti diye nou mkone nou. Tout moun nou dan det kretien l'eglise konen, e baske nou bat nan epok Jezi. Si nou ten epok Jezi, nou men ti haisyen, nou ta savon nen Jezi akoutouche. Nou men haisyen, konen a nou bat, konen a repali nou de Jezi, nou pran Jezi kom bonbon, riz, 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 riz. men si nou ten nan epok Jezi, nou bat konen Jezi Jési, se Jeziliye, nou bat konen Jezi se Sovelye, moun eh? de moun te badon. Oh! Hmm! Pou, nou mèm! Ti nek, nek raze. De apè moun kon kon mou moun di lave nou. Moun di lave nou. E vè, moun konnen nou byen. Ti nasyon sa moun konnen ti pep sa byen. Konnen ti pep sa byen. Byen, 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 byen. E, an oh, pep ki hipokrit. Tate mbaryon, mka fède pi yo bak, yo bak pi yo bare ou. Mwap di sa, wè Aisyen. Gè yon bak a mwen dekouvri nan Aisyen. Aisyen, de pou ap pale nan yon terrey yo, yo kontan. Se e sa tso ou en nou nan peyi anan etasa, yo gen problema verite. Fon di yo sa ou anvitande. E politisyen ou bonan sa ou di pep, pep tet kanasa sa ou anvitande. Ou me kade Aisyen ap bat bravo vou ou la? Di ba tan remon fe vogue. Ou me kade, ou me kade ou el tout jou nen la avou. Yo yi, e bo sal nou ye. Bo sal, bo sal, bo kivou. Tout lò wè ya ve yon, ya ve yon ki lò fè pou gre. Mwa le spikou byen. A yi si yon wò fon pala. Ya ve yon. Yo tout a ve yon. Ou pote yon reme yon, yon kalambe yon. Gyet maman yon. Yo tout a ve yon. Salopri yon. Yo tout a ve yon. Ehe? Se mal fèk te wè yon. Là, ici on est boulé c'est mal fait Il y a une compétition avec propre ou même avant, voir si on va les mener aux non mais là on pas dit là c'est d'aller à l'âme shit à l'arbre pas les avais ou là si ce, c'est ce, là au oh, prendre? William ya médina va dire la voie des soins des fonds haïti pour qui ça vous mettez tête ensemble à gui pour nous faire bataille Pou yisa, ou meti tet ansanm a gi. Pou yisa mwen pa meti tet ansanm a gi, ou nou fe batal la, he sot ap zi? E mzi, apre pon nou apre. E mzi mwen bagay, ap zi nou sa pou mwem termine. Pou dan mwen pale ave nou la, mwen mwen a yisi an ka diyab. O, o, o sò di la, pande ma pale ave nou la, mwoy a isen kaj jab. Mwoy la, mwoy kaj jab. O sò di la, yo wè bo sal yo ap choufe la. Bo sal yo ap choufe. Gè t wè ka sipote. Bo sal yo kap choufe la. A, mwoy kalanbe yo kaj jabou. Nan yag an pil lak get al kay boko. Al kay boko. Al jen e zili. Al jen e zili. Boulan get maman e zili. Al jen yo. Yon mwen reage la. Ou e, be la waze sa la. Sin ki tenek sa la e. Gade al bay ti kobou gen kay boko kalanbe. Nou ray sab top. Al bay la je. E ti mari wap mouten ti mari wap disan. Van salop. E vi sien nou ye, e sien nou ye. Ti mari wap mouten ti mari wap disan. Ali, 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 ali. Un sal, yo <messane> ah, nan ba laj yo la gade, yo, yo, yo toutan ba laj la, la. e eh, bo sal mwen ye, e de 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 de, e de de la, e de de de, mla gide troa bagay bo sal la, yo eh, gade, yo fistri, nan gen yo e de, yo gonde nou, ban kalambe, e eh, de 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 de, yo bon vey, se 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 la, nou konde mbaba nou basi, ban gave, e eh, de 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 la, me apre tan kon ziri akwit, yo pare men, eh. me apre tan kon ziri akwit pou yo vin pote yi bure sou do koko maman nou, mbaba nou basi ban jol bokye,

pas de bagaille comme ça, pas de caca comme ça. Nous avons trois vices. Hein? Qui, qui veut de la bonne bouillie Moi, dis-le, le renon. Moi, dis-le, canard. Moi, dis-le, ceci, ce, cela. Mais pour nous engager, nous, pour nous batailler, pour nous rejoindre, ben non, nous vicieux. Si on peut penser à nous vicieux. Parce qu'en réalité, nous ne voulons pas nous engager, nous avons besoin de tout parer. C'est à faire un poté bourré Saint-Domingue, dans crasse pour Saint-Domingue, nous pensons que nous avons un droit Saint-Domingue, nous avons construire le pays pour nous, nous avons construire le pays, et puis nous avons fini de nous bourrer sous le commande de Saint-Domingue, et puis nous pensons fini nous gagner, de crier, etc. Il faut chuter le monde dans le pays, et puis penser que nous avons fini de dans le monde. Et comme ça, nous, veiller à faire le monde, garder le faux gré monde à et puis nous avons fini de nous bourrer là nous avons fini nous briser. Et la mentalité, ça nous gagne. mentalité nous salle.

Son mentalite krab, wè. Yo gade gen, gade lave mou veje. O salavèl se sa konvan niye. E li yi bay bou salza. O se son aferye, wè. I bo se son bagay liye, wè. O se li gen le pou pati. E potèp li pou mwa ket kouze, wè. Wè, wè, wè.

Fè program nan la, ou mette pi yo ate la, yo toutra le koko yo dere. Mwen se bala te seri yo konsanon, ap ap bala gen lete pou tout bon, ap ap bala se seri yo lye, ap ap gen lete pi yo ate. E vi ap gadi, ap gadi, ap gadi foto yo, ap gadi sesi, ap gadi video, yo gali mou da ou deye. Kouman ghet man man nou. E wè nan, e nou baka blokou. E bo sal yo mwen mette pi yo ate. Jan nou vò, lò moun visye. Eh oui, comme les beaux salles limite puis à terre, je suis tu je sais. M'faut mettons une notes, photo. tes photos là, regardez, je toute passer, je regarde les photos. Mais on connaît Facebook puis fait des comptes. Mets ton petit vidéo avec une petite photo sur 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 story parce que Facebook puis faisait des comptes. Facebook qui est-ce qui ouais Qui est-ce qui vient regarder Hein Mettez plusieurs l'autre poste. je va jamais venir regarder.

Tout lem fe twaz an la bo sal la masè sisi la. Kode mte yi ban kalan be, ban gyet nan man nou. Kode mte yi. Heyeyeyeyeyeye. O nan mèrd. Si visye. Nou visye. Nou eme tou pare. Nou pa psoe gren nou. Poun nou agay. Mwen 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 nou tou. Mwen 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 nou tou. Kode mte yi. E wizi en nou yi. Mwen mwen. C'est réussite seulement nous ouais. Nous bah ouais effort. Nous sommes une société qui va évaluer fort. Qui va valoriser fort? Société va valoriser fort. Te visyon nou ye, se reissi k nou, eh. Nou pa ve yon konen sisre ka djab male, nou pa ve yon konen sisre nan mwen bay, nou pa ve yon konen sisre nan bor komale, nou pa ve yon konen sisre pre mal pran, nou an yon kwe maschine, moun te descend, de, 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 de. sekirite, epi kalande. Wap e, e. e. biye pase yon la? Wap e, e, biye pase yon la? Wap biye pase yon la? E. Moun lan gyt, maman nou ban visyon. Nou visyon. Ban shen. Ouye ne ou, ne ka, ohui, chè, ah, kura, ou ta mwande negare Ou oui mwche, a mwche mwakou Ou vey 3 an la ou Ou bata wane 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 Ou e wane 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 Ou e wane wane Ou ti demonstrasyon Ou e kalambe, ou e wane wane Ou e wane wane Ou e wane wane

Se bagay tou pare, nou vle. Nou ba reme moun kap fey fo. Nou ba reme moun kap machi, kap kap travay di. Nou ba reme, mè se, se, se kom moun nan rey si se lesa nou wèl. Se lesa nou konen. Lèl ta pase mizè. Eh? Lèl ta pase mizè. Lèl ta pren la pli. Lèl ta pren nej. Lèl ta pren fredi. Lèl ta pren sè si sè la. Lèl ta pase tout bagay zè ou nou bat wèl bon kalanbe. Paske lèl te ba. Paske el pat avantage nou, paske nou pat wè zo pou nou vin sou se, nou pat wè kote pou nou vin lambe, bon visye. Sa la te mi latsi yo libanè yo abdomine nou yi, mi latsi yo libanè yo kone se visye nou yi. Yo kone se se bagay, ri, se tou rive nou yi, me bagay tou pare, bon kreme krasse.

si c'est pour moi, pas de manifestation dans le pays d'Haïti, parce que je ne peux pas faire 1000 gouttes pour aller bouler le caoutchouc. L'enguette, maman, elle cherche le travail ou Je ne peux pas boire 1000 goud pour aller bouler caoutchouc. Nous vivons, toi. Nous sommes une nation qui est vicieuse. Chita fait caca. Nous ne pouvons pas planter. Nous ne pouvons pas manger. Nous ne pouvons pas Et puis, retendre 1000 goud pour aller bouler caoutchouc, si ta chouchon de masse. Fais caca. Rensez dans le pays de la monde. Pas réglé en série. Retendre 1000 goud, Retendre pour aller bouler caoutchouc. bloke pays. C'est ça que nous aimons. Non, moi-même, je va vais 1000 gouttes. Ton e boule mou bab jenon mil goud. A si se fou mou met pa vote depi sot a ye pou rive jodi a. Mba bezon vote ou ket maman ou. Si se fou mwen pou bo mil goud pou al boule ka ou tchou. Ton e boule mou bab jenon goud. Travay mou al gavay salop. Fona pren remeyon koz. Fona pren batay pou sa nou kwe. Sa nou ba bezon ba nou mil goud. Mwen visye. Faut qu'on bataille pour conviction, nous. Faut qu'on bataille pour cause. Ça n'a pas besoin de nous mille good. Pour on n'a pas besoin nous un sac d'iris? Ça n'a pas nous en grain de blé pour aller bouler, écraser, pour lui. Non. Nous vissons trop. Nous vissons trop comme nation. bataille boule en pays, c'est si c'est là pour mille good Qui vous met au dehors. Pour qu'ils ne pas, pour soient pas pour conviction. Pour qu'ils soient pas dit non, on besoin de mille gouttes. Bon, mon travail, bito. Pourquoi tu n'as pas dit non, ma besoin, ma besoin de son sac Créer travail boumé, pour moi, bito. Pourquoi tu n'as pas bataille comme ça? Pourquoi tu n'as pas fait ça? Nous l'aides, nous seuls Nous, devons s'apprêter tant que nous réussissons pour nous voler sous le dos, Nous, devons ça prétend que nous réussissons pour nous passer. Poun vin di, ou yon konen tel, ou yon tel se de zanmim ni de yi, ou yon yon se se la, ou yon konen tel, ou yon tel se la. E sa nap tan nou tan nap tan moun fè reyousi, nap tan moun pase pou e se se. Alfa gen nekite di mpou sa, ou oh, Claude Rivet, wiki me le moun dam Claude Rivet. Alfa gen moun di pa ta kompren, koman fèm pa pran, koman fèm pa pran pou vwa nan ave Claude. Koman fèm pa asep te pos nan me Claude. Yo, yo pa ka kompren za nan. Oh oui, mais Claude Rivet, oui, Claude Rivet, Claude Rive, Claude, Claude Minis, Alpokor, eh, Claude Abbezon, oui, Claude Relo, oui, Lavoisier, pou ki sa pa al pon job, pou ki sa pa al se si, se la. What the fuck? Mwen kon kon mwen ek la fè Rivet, mwen kon ki wout li de fèm, mwen kon ki koub li de pase, mwen kon ki chè men de pase, pou mal fou e tet mwen. E vis chè men mwen avè nou miye, mwen ap fè wout pam, mwen ap wale peti ta peti, peti ta peti mwen ap Rivet, mwen ap bejwe, mwen ap fè, al pou chè sou do moun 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 Rivet, mwen ap bejwe sa

Katwa mwen gen do a djol mwen, mwen pa le jan vre, mwen disan mwen a djol mwen, paske kout, wout mwen pre mwen konen long, el mwen konen difisil, mwen konen kayoute, mwen konen mwen den pil perseverans, paske se karak tem ki la don, se karak tem kap detemine, mwen pito pre solen la don, mwen pito pre la pli la don, mwen pito, e, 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 mwache nan la bou la don, mwen se li mwen pre an, paske se li menm ki pou mwen, mwen mwen pal dri ve mwen dam, pou net mette pen sou tab mwen, nan ! ane kal vin diyo yo se yo te ban diyob bol nan get maman ou pake yon pes kalan bet ane de dan peyi da yitit ka diyo te foute mwen diyob get maman ou pake yon pes jol bok ye politisyon a yitit ka diyo te foute mwen diyob mde vande yo diyob ou bèm de vin pote bol mwen ba yo ou bèm dal frape pot ou bèm dal vin pote valiz pou yo gol nan get maman ou yo, pou yon diyob mba bezou kaka koza nan nan Je crois même capacité à Ou l'école, mal l'école. Ou fait chemin, ou fait chemin. Il y a qui rampe, brûle, rampe, Moi-même, je qui est route. Je route qui est longue. route longue, li dure, mais il forme le caractère. Il forme personnalité. Il fait que droite. Ça me dit que je Je ne pas manger de moi, avec conscience moins propre, conscience moins clean, on foutrez traiter droites. cest un homme qui a gardé des pièces, n'est pas de calembre dans le jeu. Je n'est pas de saloperie dans le Parce que les mains de manger, c'est soi qui du fout c'est Mba, pake ne kap vin di mou yo te metem senate, oube yo te metem depite, oube yo te metem minis, oube yo te pemet yo, oube yo te metem ambasade, oube yo te metem konsil, tale pou yo pose mdouye yo. Mba dwe pyes politis yon djol bokye, santi kaka anayiti. Aye! Aye! E la kwen yon gen problem apre, mba se si mba dwe pyes moun. Shiet! A swem ap ganyepen, mba bez yon pyes neg. Bo tonè boulèm. Ou am di sa. Tam m dal pran job nan me vaka bon. Dal pran job nan me vaka bon. Se pou m trangle. Trangle. E m pa bezon job nan me salopri. So ka fèm ka fèl tou. Ma mache. Ma pran ou d'pam nan. Ma manje pim. Nje problem apè. Mwè pouble mw apen? Mwen pouble mwa maymounen? Mwen pouble mwa maymounen? Mwen pouble mwa pitimi? Mwen pouble mwa ble? Lè mwbaga joun diwi an mwen pitimi? Lè mwbaga joun pitimi an mwen maymounen? Lè mwbaga joun maymounen mwen joun ble an mwen? Il soufi ke m wange. Il soufi ke m meton bagay nan vwant mwen pouken bim. Mwap kit mwen vin foward. Toutotan mwap respive. Mwoko mwuy. Mwap mache. Mwap avanse. La premta. Men mwap rivey. A, kamarad, mbo garanti sa. Mki do a mize nan out men ma prive. Pag e moun ki ka atake mou determinasyon. Pag e moun ki ka atake volantem. Pag e moun ki ka atake konviksiyon. Pase konviksiyon, determinasyon, volantem. Yo anrasine nan kris. Pag e person ki ka detounem. Ou ka do a, ou ki do a vo etikou, feti espedisyon, fe kaka, fe ise e bare, out pou detounem. Pou anton. E pou anton la fet. Ou aprem, aprem kabich a tombe, pou anton. Pou anton. Men map, re, map releve tan kon lyon. Map releve tan kon lyon. Mbo ga an ti. Mbo ga an ti sou vim. Map releve tan kon lyon. Pase se yon gerye mye. Nanm mwen son nanm gerye mye. Pase tout otan mpa sentim bye. Lèm rive pou mga de magrif yo ki sou kom. Mpa sentim bye. Tout reyusik mwen. Se lèm rive kote mpou rive a. Et puis on va garder comme qui gagne mac la dan qui gagne cicatrice la donne, les m'ont regardé comme dans miwa moi moi coude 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 griffe mon qui t'a arraché ma coude de griffe pour moi moi réussir même pas pas réussir dans ramper m'pas réussir leur ramper on va réussir leur driver on pas réussir Non, paske nan, paske lor gade nan miwa ou entak, moun bagay karakter, bagay dignite, nepot moun kavou alashke, alashke kleren, nepot moun kavou alashke tafya, moun ki bo job kavou alashke tafya, alashke kleren pou yo, al dey bouzin pou te bayo, pasko ri, koto rivea, se meteo meto, se rampo rampi, moun bagay karakter, bagay dignite. Mè mè mèm, bo sal, al fèm mè li tèt mè bo sal, al fèm son bo sal mè yi. Bousal mwen yi, ton e boulem, le mrive, kote pou mrive a, se pou mkope, mfout gade tek men an miwa, epol mwen kare, tek mwen kope, map gade sikatri ki nan kom, pase se nan sikatri mwen. Pou m profi etem, pou m profos. Pase sikatri nan kom yo, yab rapplem, kote m soti, ki vale kou, mwese se vwa. Kole ap rapplem osi, koman met mwen fidel aven, li pat abandonen msout. E sa ou y ap rappelim? Y ap rappelim sikatrio? Ap rappelim koman met mwen te? Le mte tombe? I te di, don't give up, stand still. Pa, pa give up, pa abandonne. Oui, mprenkou mtombe. Mpren mpren paske se sat fome 14, fwenkou. Ou wakan nan mwonde do pou wakan poukou. Espedisyon a goch, espedisyon a dwak. Waprenkou, wap tombe. Me fwenle ve, paske ou goun objektif. Ou goun misyon a ganye. Ou goun misyon a pa akompli. E normal pou wankou? Fwenpote kwa ou? E lor rive, lor rive pou kampe, lor ap manje peyon. Lor ap manje peyon. Ou konen se swè fon ki bo peyon. Lor ap manje gren peyon. Ou konen pen sa. A. Se pen swè ou, se pen mizè ou. Se pen ifo ou, se pen travay ou. Ou manje lavek dinite. Lomè te pen sa devon, se bel bagay ou. Lomè te pen devon. Men debye moun ki visye ou. Ya konye madan moun pou job. Ya konye moun pou job. Ou san karakter. Ya vwa lajke tafya pou job. Ou visye. Ou rampi trop. Ou rampi trop. Mwen fè 3 an. Mwen batay sou rizwa. 3 an. Ba jè mwen dekouraje. Mwen kampi mwen batay. Mwen pa ap fon si. E an gide oribo sal se si se si, si, la. Nan. Ngon kote mou e li a li. Eton ek kras et mou m ap bire. Map tombe. Men m ap bire tatè. M ap pon kou. Men m ap geni. M ap rebondi. M a m boga. M ba nou garanti sa. M a ke samdi la, jodi la. Tout autant met mwen Jezikris se chef mwen. Tout autant Jezikris kampe. Kom chef mwen bou sol mwen. M mw ap pie sou li. M ap pren kou. M ap tombe. M ap leve. M ap avanse. M ap pren kou. M ap tombe. M ap leve. M ap avanse. M ap pren kou. chak kon m leve m bin pi fok. Chak kouman m wèm tombe, debi m leve, e jè si a fèm leve, m ap bin pi fok, pi sprong, pi solid, pi jom, kon fikseman, pi kwit, e m ap keep moving forward. E mwen mèm, e sat bo sal la. Se l'espri sat la kaj mwen. L'espri bo sal la. L'espri kristik la fèm la kaj mwen. Mba mwabal, bè, mba walman de moun, e din mwen. Yon nan problem di gen, mba bezoen ed moun. Mba di mba bezoen moun, men mba bezoen ed moun. Wap vini nan koz la, wap batay a koz la. Wap atay, wap atashe a valeur koz la. Wap mette konviksyon la don pou koz la. Lò vini ou di son bousa louye wap atashe an koz ou batashe avem. L'ovini, on l'a mis tant nous, vous son beau C'est l'amour, vérité et justice. C'est cause à ça. Jésus-Christ, c'est chef, nous, c'est sale de yé, yeah! Mais à moi-même, nous sommes beaux sales. Ce n'est pas seulement une idéologie, un visionnaire, oui, mais c'est un type d'homme. C'est un type d'homme, un type de femme, qui est de caractère, qui est de conviction. On qui campent pour dire oui, faut camper pour défendre vérité. Pas la vérité. faut pas faire compromis à la vérité. Il ne faut pas qu'il fasse compromis à la justice. Ou pa fek kompromisyon avek lan mou. Ou moun kap e bokotoli se fwe ou fok a manje avel. Yat fe ou gwen nan bo sal, nou manje ansam. Son fami nou ye. Pase malfekte pa geplase nan mi tan nou. Debo gen vis ou bagala. Debo visye ou bagala. Debe kato pla ou baga bo sal. Debo visye ou gwen go gou ou baga nan mi tan nou. Ma foudou de yo. Adon ki vo fok. Mat medro de yo, de pou vis yo gran gou, ou saf, ou baka nan midan nou. Paske yon pe, bo sal dwe manje pe si yon pe ansam. Si m gen yon pe, fwa yon bo sal ka manje la vem, mba dwe gen pe pou maf sere l pou bo sal baka manje l. Mba kag yon bo sal pou laf soufri, epi nou men ap manje zwa, pa ge kaka kon sa. Pa foute ge kaka kon sa kote lan mou an. E pou nou tout la, laf soufri, nou soufri ansam. Men apman ronsi. Nou gregou, nou gregou ansam. Nou gregou, nou gregou ansam. Tout sa da fe, nou fe lansam. Met men an apat. Men apfe wavine pos wap avine nan mi tan nou. Wap vini, wap vini fe vis. Wap vini fe, wap vini fe vis. Wap vini fe visye. Wap vini te kou gregou. Wap vini fe afre. Ou wap vini nan nan mi tan nou. Nan, jame. Jame, ou wap vini plaso. Dan wap sentou walez nan mi tan nou. Ou pa palez nan mi tanon. Plas ou pa la. Debo vini avek ti ajen da djolbo kye. Ti ajen da visye. Ti ajen da gran gou. Se sa te gede moun. Le ou nan mi tanon ou pa gale loun. Kou mou wale fe ale loun. Ou pa gale loun nan mi tanon. Wale ba bie. Deyo. Mou wè la a bo sal. Pou bo sal fok gen karte. Fok gen dignite. Fok anpe la. Kat fò wè toujou gen tes nan mi tan bo sal. Fok wè. Pari fò. De, de chak etap. Mwen anpe lide panse. Gale cheve ou panse nou wale pa echwe. Bo sal yo ap tombi. Pag e moun ki ap piye sou Jezikris pou le chwe. Mati. Mati. Mwen di sa. Pag e anye ou pran mwen Jezik chef la don. Pou e chwe la don. Ou ap pran kou mwen bagay chwe. Mati. Mwen di sa mwen di ankor. Mwen prentil. Pag ou moun ki entrepren non bagay. Ki mwen Jezik kom alfa la don. comme premier la donne et Omega la donne pour échouer non ou après un coup ou après tomber adversité à a fort a for bagaille mais après pour tomber à mentir mentir ou pas tomber ou pas pa échouer jamais dans ce monde là il tant qu'on d'être en échec dans ce monde là tomber il est capable tant en mais c'est laissé à tout c'est une façon jésus Jezou kon kito tombe pande la avou. Se pou l ka moutro ke pou, ou pat jem gen pou pa api yo sou moun kite nan, kite nan bokoto yo. Dede fwa jezou kito tombe nan out lan. Se pou, pase, li wak ge tendans pou pa, pou pa api e sou, li wak pala api e sou moun ki bokoto ou. Li djou nan. Li kito tombe pou l moutro ke moun ki an tou ou yo. Se pa tout moun ki an tou ou ki avou. Se pa tout, tout moun ki kap e bakotor ki avor. Se pa tout moun ki kap e bakotor ki, ba ki, ki vlore yisi. Li, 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 li fwa tombe. Pou lka moun we kap kol. Pou lka moun tro realite a. Pou lka moun tro. Me sak avor yo dande. Me sak avor yo. Me sak bakotor yo. E leso bra lo ki eski vre soldat. E leso bra lo ki eski bo sal vre. Ki eski kap e avor. Ki eski bak you op. est ce a fait ou t'as ro est ce qui dit qu'il a perdu couteau Et ça oui, faut mon Dieu, faut Jésus, faut tomber pour ouais monsieur, pour qui est-ce qu'a à ro Qui est-ce Qui est abandonné Mais qui est-ce qu'a qui a dit pas flâ Non ah oui, we keep moving. C'est beau sale, nous on pas avancé, avancé pa on bon eh, a avancé. On nous là, c'est beau ça, moi est pas avancé, nous là, c'est beau ça, on est pas là, mais nous gon t'es une brali. Et ça oui, soldat vrai soldat. Faut Jésus montrer qui est-ce qui a réellement, qui est-ce qui a perdu couteau. Pase demon kon met moun bokototou. Enemi kon met moun bokototou. Enemi kon plase moun bokotou. Memi Jean-Christ met moun bokotou, enemi kon met moun bokotou. Bonje kon kito otombe pou lka moutou ou vwe, vwe figi enemi an. Moun mouve pinyo yo, mouve gwen yo. E pa tout moun kap gwen dan wou. E pa tout moun kap di Jezi Jezi. E pa tout moun an dan l'eglize kap di bagay. Te m di nou ti bagay biye, petet nou ba kouvran. Ma palev. Te m di nou ti bagay biye. Gen moun di mande m koman m fè tof kon sa. Te pa tof m tof, non? Mwa pa san pil nan mè a yisi. M gè di nou environman ki dure, ki agresif. Kou dem soti gò naif, m gè di nou environman ki dure. Nan environman m gè di, nan environman ki dure. Konti konti apren mwen mte ka panse mte ka jen refuj. Mat jen mwen jen refuj la, non? An dan l'eglize, mat jen mwen jen refuj, non an dan l'eglize. Se la fem bin fon diferans ante l'eglize e kris, oui. Se la fem bin kompran diferans ante l'eglize e kris. Lem leve an dan l'eglize. Se rejet otal, oui. Oh, désordre, ou se delinkan, e dezod, se kon sa ou emi. Men ou kon sa fon yon? Christe toujou la vèm, m stil stèn. Yo krasi, yo bat pou krasi moral mwen. Gen di m bap anjen. Gen di ou pa plije. Gen di ou jan m isye ye ala. O an si moun dene kan, ki kote so l prale. Nè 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 nè. Son ye, ou a Jezi? Ou a Jezi? La vni m te nan plan men Jezi liye? Ou chit an dan l ekvize ap gade moun sou aparense? Bat jem nan zye ou bat kanyen? Nan zye yo, mbat kanyen. M ti moun m ap grandi, yo ti moun ouj, jete un enfan. Yo krasi mou al mwen. E depi m piti, wye apese krasi mou al mwen. Depi m piti, m ap endure. Me depi m piti, moun Jezi Kris avèm li foute moun nam ki soli dwi. E bay ki dwi, londe don asemble, onde don l'eglize, vire toune, se sou wye ap longe dwek, ki pa bon, toutot ti moun, te bon ti moun, Tout moun ap di ti moun sèsi aprive, ti moun pitit entel, ti moun pitit sèsi, pitit pastentel, pitit ansyen sèsi, pitit kote si kote la, ou mime, ou pa pitit go, paste, ou pa pitit ansyen. Lè obè, joun pasè rangyo, sè sou yon pasè lui, sè ou delinkan, sè ou dezod, pandan sè tan ya pli chè moun da pitit paste, ya pli chè moun da pitit ansyen, la pli chè moun da pitit sèsi, pitit sèsi, men ou mime, Yap di ou menm yo pote sou. Se ou de vakabouan. Se ou de moun sala. Se ou de delinkan. An do legriji. Mba deyo nou. E banan mba peristil nou. E mba diyo mba gaj sa. Mba diyo mba gaj la ki fok. Mdege matot mwen. Ki te bokok. Ki te mambo. Mdege de matot mwen te mambo. An deyo. Le man lakay yo. Yo tre tem pi bie ke moun l'eglizou. Malgre ouman bou. Tem, tem di samdi ala. Lema laka yo. Yo tre tem pi bie pase. Tan kou moun ke lem ne yande l'eglizou. Ou esi se pa djezite remen. Mde ka kite l'eglizou. Men lèm vin konen l'Eglise par Jésus-Christ. Jésus se chef l'Eglise. Jésus di mande dan l'Eglise gen bon gren, gen mauvais gren. Lèm vin konen sa. Vin di nan pap kite l'Eglise pou person nou. Relasyon mak Jésus, se lik pi important. Se yande dan l'Eglise ou joun pe vey, se yande dan l'Eglise ou joun moun ray sabwe, se yande dan l'Eglise ou joun moun ki pi kriminell gide gagen, moun, Lors, nous a des dans l'église qui maquillait un chrétien, et puis quel ce C'est pas qu'il y a pour pas venir l'église, Mais son piège lié. Parce que Jésus t'a guetté un douable, mauvais grain dans l'église. Ça veut dire, lorsqu'on vient l'église, c'est pas pour être, c'est pas pour être moun ou vient l'église. Puis go à l'église pour moun. Parce que l'or y l'église, à l'église, a des coups dans l'église ou pas de l'église dehors, y a des coups dans l'église. Ou pas moun dehors à baoul. Mais, faut une lucidité spirituelle pour comprendre que c'est diablat des méthodes d'ailleurs. Jésus qui c'est chef te geta de l'église t'es avec tout de quoi pour comprendre que ces relations à Jésus sont important même l'on prend coup dans l'église dan dan est là même les harayou en dans l'église est là même les maltraitons en dans l'église est là même c'est là pour persévérer c'est là pour persévérer Mèm lè ou frape ou, gote la. Pa givon. Pase se la karakter ak formé. Se la fwa ou nan kris ap konstoui. Se la, viey om nan ap mouri an dan l'eglise. Po karakter formé an kris. Po spengwa an nou an jesu kris. Pase mab don ti bagay. Yon nan bagay mwen realize se ke kelke swa nan Dans l'abîme où tu es arrivé, quelque soit profond, coto tombé à profond. Avant même tombe la Christi, en ou tombe là, dans Christ, tu en bas, tu nous. Ou Ouais, je dis ça là, je dis là. Pas jamais gens qui ont qui font qu'ils bon Dieu pour, pour Jésus-Christ. vous mettre ouais, dans coteau tombé tu là pas de route, pas de côté pour sauter. Pas au ribo. a okipe ou, Jezu la. Gede fwo wap made, wap mende eske kris la vri, li la, oki bo. Li la. Sa kon rive mdou. Gede sityasyon rive, ou mende, ou sot ou pou kontou. Se selou men gila de nou babou kontou, vri, manti. E si Jezu ta fwo fave, pour l'ouvrier spirituel ou pour moutro qui ça qui avec vous qu'on pas pour compte tout mon chérie égo kozé attendez te gogou je pas un pour compte tout et la vaut en dignité seulement restez fidèle jésus a vaut en dignité restez fidèle pas courir pas courir là pour un pour courir à le caiboko à alba caimambo à al pour vous à l'astrologie non restez fidèle rete la ou pie de la kwa, kenbe kris, pa givop, pa abandoni, se sel nek ki fidel, pou ki be moun gavvoun propose pale kakama ti, se goun sel nek ki fidel lirè le kris diye. Dam di alam, fini de lèm siye de lèm, pa ge piyes moun ki fidel, ankor, ou ka konte sou di kre kris, se sel nek ki pa plago nan ou. Tout moun ou we, tout moun ou we gavvoun bokotou, gavvoun pala onyte rejwen, Dènyè kras moun, lò mou wè tapro de bokotou. Mè mè me fami yon, moun bagay li joun. Lèj yo arrive pou l'give up sou, lèj yo arrive pou l'abandono, lèj yo abandono. Mè yon sel bagay, krispa jè m'abandoni moun, pitit li. Kè sel nè kifide lavo jousk o tombo. Jousk o tombo. Mè mou apapou fwo konjè nzami. Lòm ou yapon yo la go nan sit nan towa, sel nek kap prete avon nan ton boal li le kris. Aya e dout resyo, tout se fulay. Se fulay. Kwa ribe moun gab bin krapon nou. E daye ou a fwo en gen nek kap bin paze yo ka fe mougal. Baye moun ki ga dim kwa maboum bi an kris. E sel kris ki ka dim gwa moum mi. En kap bin fe fulay, bin wansi. Pake moun ki ka dim kwa maboum bi an kris. Se kris, sent espri, La parole de Dieu. Et l'esprit de Dieu. Christ, une mission pour faire travailler, commencer commence à un moyen pour le finir. Et ben, on même, Pas une pièce homme qui a fait ça. C'est Christ. Qui a, qui commence à travailler dans moi, il a fini. Et bien, l'homme. a fait baba, une pièce, pièce neige droit. Vous mettez une pause, pasteur, prête. Alors, tu veux fuck, j'en les têtes. Alors, qu'est-ce que j'en les têtes? Sans Jésus couler pour moi. Adon gebo fok kore li tetou Pret paste se si se la I you, we'll life, we'll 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 can care less Tai tou bay tetou Wan tengan msu Eba son ki dekou li pou mwen Defo bago ken droa pou vi Nansen nan vi Nan vi etenel mwen Bago ken droa Son bakou li pou mwen Si goun sel neg Ki ka pale de la vim De mom Awe da ou men Ka ka wap pale Awe nye pyes bouchet A fè nou wè nou nan etas a, peyi a vire kon sa, pa se gondal nek ka vin pompoz, kache detit, ka vin fè kaka. Nan, a yon moun ki ga fè mzè mwen. A yon moun ki ga pase sou mwen. Debo wè moun nan kris pa gen moun ki ga pase sou mwen. A vin pompoz ou te etidye te, te teologi, ou te sesi, ou te fè kaka, trental teologi. A ba yon bay ki nan koko ou. A ba yon bay ki gade pwè lou. Te re le ou wii, oui, ou se sesi. A dou bi vò fòk. Jezi mou yu pou ou mou yu mou mwen. Sanje zi koule pou ou, li koule pou mwen. Li pren baton pou ou, li pren baton pou mwen. Li pren koulou pou ou, li pren koulou pou mwen. What the fuck you mean? What the fuck you mean? Sou ki baz wav un propos ou fe katran wav alitidye ou teologen ou, ou doktor en teologi. A se bari ki gade poal ou. Nou tou lede aparet devan met nou. Waparet ma paret. Waparet pou aksyon, ma paret pou aksyon mwen. Waparet pou koz ou, pou kozou, ma paret pou koz mwen. Waparet pou koz ou, ma paret pou aksyon mwen. Chak moun aparete pou paret ou. Mwen pandan msou te ala wav yon ful la, la yon mwen propose ou te iti diye teologi, ou te gen doktorant, yon te la, yon bay ki gade koko! Debim mwete genou a te, mwen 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 konekte. Debim mwete genou a te mwene konekte, debim mwen prebib mwen la tou mwene konekte. A, mwen pale vin fè kaka, vin propose se si se la, ou ka vin, vin dikte zim se si se la, bullshit! Mwap tando wou! Mwen ka pale! Mwen ka tando wou! Mwen ka priye ansambe! ou qu'à chita, nous fait, étudions ensemble, nous qu'à fait des échanges, sur la parole de Dieu. Mais, pensez qu'à venir faire ingérence, dans la vie que Christ mourit, pour pensez qu'à venir décider, bullshit! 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 Ça, so disons, d'aller étudier, au t'as de bullshit! C'est sans Jésus qui coule, pour moi. Et Jésus baille la ville. C'est avec Christ moi là. C'est Christ qui est médiateur entre moi-même et papa. Et pas vous même. Et pas vous même. Vous même son don, cet esprit baou. Pour l'édification commune. Et Job ou son ministère baou. Vous mettez un ministre dans l'église. Vous mettez un ministre dans la vie. Vous mettez un ministre dans l'église. Jésus est établi comme ministre. Le Saint-Esprit bordé don. pou l'edifikasyon komoun. E pa pou l'edifikasyon individyel. E pou l'edifikasyon komoun. Don't step in my fucking life. Pi gwa passe barriè, pi gwa passe limitou. Non. E lem bal dormi. Lem metanje nou atem kouche. Lem metanje nou atem kouche. Mam dormi. Se mwen menm, jezi diabla. Ou ba la ou men? Paste prete, se si se lo ba la. E mwen men, Jezi, Diabla, nan domya. Ou ba la ou men? Ou men mou ave madan mou, zozo bin red nan mou da madan mou, zozo bin file ap kouye madan mou, mwen men, e, e mwen kap batay a Diabla avek Jezi. E Jezi kap, kap avem, e ba ou men. Don't fucking step in my fucking life. À toi qui a qui de problème avec mieux dire oui, oui, que ça c'est c'est là. Non, on comprend pas parole vie. on comprend pas la tout. On connaît limite yo. On connaît qui côté. Les Jésus dit, il bail des dons pour l'édification commune. C'est donc pour l'édification commune. On va entrer dans l'église ou là pour ou là pour capable grandir en communauté. Parce que l'église c'est le corps de du Christ. Mais pas mais vie privée ou donc, let nobody step in your life. Nobody a d'autorité sur la vie privée. None. Zéro. C'est Jésus qui est capable de ça. Parce qu'on fait partie du corps. Mais après, on est dans l'église, on ne n'est pas pu entrer dans la vie privée, Prends prend pour ceci, si là, on contrôler la vie That's bullshit. Jésus est le chef de l'homme. L'homme est le chef de la femme. C'est le chef foyou. Et pas pasteur qui chef est chef foyou. C'est pas prêtre qui chef foyer la parole de dieu établit la à clair. il dit jésus est le chef de l'homme tout homme et il est l'homme est le chef de la femme ça veut dire que foyer c'est où de berger la donne c'est où même qui chef la donne c'est où même qui pasteur la foyer pas quitter pasteur l'église step la froyo. de vous quitter l'entrée dans foyer ça c'est qui gigado mais le doit ça Juridique, ça ne là. Et d'ailleurs, pasteur pas chef l'église. Parce que le pasteur qui chef de l'église, le chef de l'église, c'est Jésus-Christ. Il doit des dons. Le pastorat, c'est un don. Le pastorat, c'est un don. On peut dire que les gens qui a fait des études, parce qu'ils étudié la théologie, c'est une façon pour justifier ce qu'il a fait dans l'église. Parce que les le pasteur c'est un don. Et l'esprit de Dieu va bah, aller à mon niveau. Jésus va vous une pièce n'est étudier théologie. Vous avez vu une paste. Vous avez besoin de foulez-vous. Pas de monde qui a passé un Menti. Ou besoin l'esprit de connaissance. C'est l'esprit de Dieu qui a enseigné, qui a conduit dans toute la vérité. Vous avez besoin de théologie. Vous besoin de la puissance de Dieu qui est l'esprit de Dieu. Il dit, vous recevez une puissance. Le Saint-Esprit-Saint est sur vous et vous serez mes témoins. Il ne dit pas, disciples à l'étude théologie. Il ne dit pas, les disciples à l'étude théologie vient faire car vient veulent, dans renseigner les gens. toujours, il a une différence entre théologie et l'évangile. Théologie, ou juste un cob ou vient théologie. Ou bien une théologie, l'argent qui bouge tout. Mais l'Esprit de Dieu, vous va pas payer pour lui. Vous racheter ça. Vous va racheter l'esprit de Dieu. Ou besoin de vivre un pasteur qui a étudié théologie. Mais le pastorat, en tant que don, c'est l'esprit de Dieu de Baja. Et moi, je dis samedi à là encore. Le pastorat, en tant que don, c'est l'esprit de Dieu de Baja. N'est pas de ne monde moun... qui, la qui est théologien. N'est pas de monde qui a la théologie. N'est pas de monde, c'est l'argent qui pourrait tout. L'argent qui pourrait tout. C'est ça, fait qu'un théologien a thé. Mais le, mais l'évangile, son puissance liée. Nous, nous dis, ça. Théologie, c'est rationalisation. C'est une rationalité. C'est une C'est ça qu'a fait. Oh, l'évangile, c'est une puissance. C'est l'évangile qui sauve, autant dès l'évangile vous sauver, mais pas théologie. La théologie s'adresse à l'esprit. Mais l'évangile s'adresse au cœur. C'est l'évangile qui conduit à la repentance, pas la théologie. Ou capable de raisonner bien théologiquement. Des bouts d'un cœur, pas purifié. C'est là, c'est l'évangile du Christ qui purifie l'âme. C'est l'évangile Christ, non? C'est la parole de Dieu, l'évangile du Christ qui purifie l'âme. Et à de fois, tout le monde qui Tout le monde s'est théologiquement, raisonner théologiquement, ouais, faire de gros déductions théologiques, rationalité, à faire discussion sur les doctrines. Et pour, les ouais, le monde qui, monde pas qui même passé souvent l'école à sauver. Et Jésus a voulu, Jésus te besoin par exemple, ça, là, il prend un jeune homme à la croix. C'est une façon pour le montrer que Jésus, Jésus fait jeune homme à la croix dévancer les apôtres dans le royaume des cieux. Pour quelle raison fait monsieur dévancer les apôtres dans le royaume des cieux Son leçon d'humilité là-bas, nous. Il va jamais marcher à Jésus, un jour. Il fait connaissance pour la première fois à Jésus à la croix là, on, là on doit être là. Il va disciple. Tout le Jésus a prêché, c'est, si, c'est, si, c'est là, il va disciple. Il a, prêché a bah, il pas le pa, pa, Mais il fait connaissance à Jésus à la croix. Jésus sauvé, monsieur, pour le voir au message clair, dans le monde là. tout le monde, qui prétend le contrôle Jésus, Jésus. Mm -mm. il sauve Il sauvait, monsieur, avant même, lui, lui, bah, il disciple, il qu'il il sauvait, il sauvait, monsieur. Pour quelle raison? C'est pas ce paquet paquet moun, qu'a parlé, dans l'église, qui n'a pas pa la gant. Il y a au dans l'église, pensez sauver déjà. Il a moun, oui, non, et pas vrai. Ça fait dire, le premier sera le dernier, le dernier sera le premier. me lève l'église, on tout, moun, l'église, oui, c'est là, donne, moi fait moi fête dans l'oeuvre, toutes ces cacapoules. Tout ces bullshit. On mette te fait n'enlève depuis hier pour arriver jeudi. Kaka -ka kakawab, c'était tout. On boko quoi, ka l'anciel lavon. Yon mambo ou bavle ouè ka l'anciel lavon. Yon criminel ka l'anciel lavon. Yon, yon lesbienne ka l'anciel lavon. Yon, yon vole ka l'anciel la Yon gang ka l'anciel la ou même ka fait pèlerinage ka fait piè, pièodi. Dans l'église, fait caca, propose ou en taito du ciel. Non, non, one, pas de personne qui un taito pour entrer dans le ciel. Pas de monde, ciel là revient ou des doigts. Non, c'est une grâce. Et non, fuck with it. Gardez-vous nous arriver dans le point comme si, comme si, genre, comme si celle-là, revient au des doigts.

qui ne même pas, qui pas jamais on joue chez sur, dans l'Église. C'est une façon pour Jésus montre montrer nous. C'est lui-même qui souverain. C'est lui-même qui décide qui est scapantré. C'est lui-même qui décide qui est scapsové. Ce n'est pas Zeus qui est c'est Christ qui est scapsové. Amen. Donc, so, au barabo sale, pour accepter Christ comme chef. Tu ne vas pas faire moun monde pour te dans le boussal. mouvement boussal, là l'a pas fait pour tout le monde. Première condition pour le boussal, faut que Christ soit chef. Il place n'y a pas de n'y a pas besoin. Ah non, vous ce que Sorry. Je ne de caca, je c'est là, Christ lié. lié. Christ lié. Maintenant, Vaudou, maintenant, Cécile, maintenant, Loi, Jolbo, maintenant, Cécile, maintenant, non, maintenant, Zili. Ah don't give a fuck. So panse, ma kede, so panse de mwen an tak bousal, a don give a damn. De pou bousal, pou bousal se kris. Pag yon, pag yon, pag yon vout pa ba, pag yon koushi. E nou stengwa ou nou, Jezi se chev bousal la. Pag yon vout, pag yon vout koushi, vout se si, apropos, nan, pag yon bò kò kap vin nan mitan, pag yon mal fèk te, pag yon vò dou yon zan kap vin nan mitan, pag yon kaka kon sa men, pès, mason, se si se la, nan kris li, de pou pa kaka kon se se, Abouchou que Jésus-Christ est Dieu. place au là Période, place au balafre. De où on va converser? On va, on va, nous mettre dans nous. Place au balafre, nous allons bosser là. nous allons folie, nous pas besoin de popularité. Côté na privé, na privé. À Christ na privé, clair Par exemple, s'il a donne, venez parler. Même clé, ça. À Christ na privé, clair D'accord, va d'accord. Fâché, pa pas fâché, mauvais, pas mauvais. N'a privé. Claire. Maquette, samedi, là, je N'a privé. Vraiment. Pi e n'a pas souli. C'est Christ qui chef, nous. Et puis, trois piliers, nous, l'un, mou, vérité, et justice. Et puis, n'a mouvons. Après ça, tout bagaille, tout ratio, c'était Tia. C'est donc plaisir ave la, de avec nous. quest là, Pas découragé, batalier, campé gourmet. Bon, Red, Red, beau salle for life. Chau.